Mesye, jodi an se yon gran jou vre, nou vin pran tout, nou vin pran plezi nou ansanm la. Ou di, ou konn sa m pral di an? Si se wikenn li ye, se plezi l ye. Whatever bagay ou pral di l gen rapò a plezi an, men konn bagay yo. De renmen. Mwen m panse Patrick e de fèt manman l pral pale non baz. Ah, ou konn bagay yo. E de sa sèlman, pa gen anyen ankò, apre sa e plezi l ye frè. Plezi, mwen menm, si m ta la jodi a, m vin pran plezi a madanm mwen mèt la, se gras a manman m epi Bondye menm. E kòb nou n ap boule baz. Lajan an make libète baz, e ba l libète. Se pa vre cheri? Wi bebe, se sa. Ou konsidere fi an tankou manman w frè m. E li Apre manman m se fi sa k vin an dezyèm frè. Kyèt sa li men i fre. Bon paran, tab la manke flè e frè. Al manke kòman sa? Men imajine mèt la, vye mesye sa yo pa enfi men bann sa k ap pase yo menn. Sa nèg yo ka pran kòb yo. Depi m byen a misye papa, m pa konn janm konn misye gon fanm non mèt la. Oh! Anben misye nan masisi baz. Monchè, non mesye, non mesye, nou konn pale de sa. Ok, banm di yon bagay. Sa fanm gen avè w? Ann pale menn. Sa fanm gen avè w? Yo, fi pa gen avè m. Pa bliye, lè w wè yon nèg gen fi menn, yo pa twò djòlè. Mwen m gen fi menn, mwen m pa djòlè, m Non, pa fè sa. Pa fè sa. Chak nou soti, nou toujou soti a moun, non men w pa janm gen moun mèt. Banm di w, okipe nèg yo. Tout nèg wè k ap afiche yo. Ebyen, l ka pa jwenn. Mesye, lè w tande, lè w tande ti bredè kase pran tou isi, w ap kriye wi piti. Se ou konnen anbisyon te move se. Kisa? Ki anbisyon sa mesye? So, medam, m panse e sèl nou k pa konn istwa. Mesye yo konn istwa a deja. Anbisyon se yon nèg ki te leve nan zòn nan avè nou. M te pati kite Anbisyon m vini m jwenn li la toujou. Lè m vini m wè misye gen kòb, men misye pa t gen kòb lè m te la depi avan. So, tout moun wè misye gen kòb nan zòn nan ap byen mennen, tout moun sezi, vrèman etone, paske yo wè Anbisyon vin gen lajan. Men, sa vrèman fè tris. Istwa a fè tris anpil. Misye manman n ke li te bay kawogan pou l vin gen kòb. Sa se vrèman tris. Bon, mwen menm m pa kwè m ap ka nan yon sitiyasyon konsa ke manman m bay kay ougan pou m gen kòb. Anbisyon, ou ale vre Anbisyon. Depi lè m te wè w te gen machin nan, ou t ap woule bèl oto a. Woy, m p ap ka bliye w vre. Men sa w fè a pa bon Anbisyon. Ou bay manman w, manman w ki pi chè pou ou. Li pote w nan vant 9 mwa, Anbisyon, ou pa ta fè m sa, w trayi baz la. Anbisyon. Anbisyon, ou gen pou peye sa. Menm lè se nan lanfè w ap peye l Anbisyon. M regrèt ou vre, men sa w fè a pa bon Anbisyon, deranje. Yon bèl fanm tankou w, depi lè w ap mache isit nan Mibalè, ou pa janm jwenn nèg koze w? So, nèg mwen wè Mibalè yo pa enterese m, san m pa mache pou yo. Valè bon jèn jan k nan Mibalè, tankou nèg tankou m, men m pa ka pa jwenn nèg Sa ye? Ou son jèn jan? Ah, pa fè sa cheri. Gad zèl nen nèg la, li son jèn jan. Eh, pa fè sa cheri. Pa gad nan zèl nen an. Gade kisa pou m gade. Bon m chita sou tab la la, m pa wè w met al sou tab la la pou mwen. Oh cheri, m t ap bwè byè. M t ap bwè byè. M gon ti malad. M vin chita, nou jwenn mwen chita sou tab la pou kont mwen, m pa ta moun. Dayè menm yon byè n pa ka achte ban mwen. Avè m ou vle fè l? Wi. E bon ale cheri. Valè fanm ki gen deyò la, fè lave kòt fanm ki deyò yo. Waw Humm humm tout kòm fèm mal. M soti m al fon ti chita deyò pou m ka rele medam yo. Bon m rele Vanessa. Alo Vanessa, kijan w ye la madanm? Bon m di w rive kote m nan kay la non. Ou konnen jodi a se yon gran jou li ye menm si byen ke manmi m pa isit. Men w konnen yon bèl jou li ye. Rive kote m nan kay la m ap tann ou ye. Ok. Ya. Waw. Lè ou vini a rele m. M ap tann ou anndan. Ti gason sa menm mwen m pa menm wè l menm. M ap voye l ale. M pa konprann ou menm. Sa w genyen? M rele w sou telefòn, jan w ap pale avè m nan, fò ta di yon moun ki nan kont avè w. Poukisa? A yon zanmi m ap panse konsa wi. Istwa sa long anpil wi men m ap ba w yon ti bagay ladan. M gen yon zanmi m ki rele Anbisyon. Misye bon, misye byen avè m, pou jan l wè m ap vire bagay sa yo, bon, li ta renmen vire konsa tou. Men m di misye m ap mennen w yon kote pou w wè kòman bagay yo ta ye pou ou. Kounya misye, lè misye rive, genlè se manman n li bay. Men lè nèg yo ap fè sakrifis, yo panse sakrifis la e konsa pou, e konsa konsa. Dèfwa fòk ou toujou ale rakete dèt ou. Nan aprè, misye tonbe tou. Bon, depi w wè bagay sa pral rive, m toujou panse a sa. Nan sans sa a, bon, sakrifis la mande fòk konn kòman pou fè l. Bon, cheri, piga e sakrifis ou te fè tou, non? Non, pa yon bagay konsa. Cheri, m ta swete sa. Wi, se sa. Mwen kwè m. Ann fè ti mache pou m ka ale. So, sa k pase w bèl konsa? Pa di m. Oh! Ou wè m bèl vre? Yeah, pa di m se paske w madan bòt lase. M fè w wè sa mwen. Ou konnen, madan bòt lase toujou bèl. Ou se sa? Ale. Kiyès moun sa? Vanessa! M ka ede w madmwazèl? Ak et ou a m vle pale. Kòm m pa t wè l la, la m pral gade de je m pa t lòt bò a m pral gade m wè si m wè l pou ou pou m ka vin ba w repons la. Bon nan solèy cho sa kote n prale? Solèy vin boukannen nou. Gade nou. Jan baryè toujou sou moun. Konnen konsa jan baryè yo tou frekan. Sa m rayi avè w. Pou solèy la fin boule moun fò l kanpe ap pale. Madmwazèl gen fout tou la? Wi. Pa gen de medam deyò a k ap mande pou ou. Ki medam sa yo? On nwa, on wouj, m pa konn non yo non madam. Ah ok, byen ke m te rele Vanessa, li menm ki deyò a. Ok, di yo antre non, m ap soti vin jwenn yo. Ok wi madam. Nou ka antre wi. Solèy cho. Sa l bezwen dèyè a devan yo k ap mennen nou. Gad mache nou menm. Yo te pran nou vòlè. Konsa jan yo toujou sou nou. Gade, woy. Kisa sa sanble? Ma, e pa pa janm tande w. Nan, m pa sot nan lari. Ah, m pa menm bezwen tande. Ou pa janm bèl, se w bèl konsa tou pa. Ou pi bèl pase m. W ap pase m nan je. Ey, gade, e pa sa m konsa m ap la. Ou sou moun, sa w bezwen la? Ede moun sa yo lakay ou, pa envite moun vin lakay ou. Pitit, se pa anyen non. Vin chita. Ey, kote w jwenn atis sou moun sa yo menm? Ou toujou ap ramase yo menm. An men pitit ou konnen. M oblije pran l, m pral voye l bay tonton l wi, paske m tande tonton l se yon bòkò l ye, bèk atè l ap byen al fè adjènikon. M pral voye l ale. Bon lè w fin voye l ale pitit, kòman w ap fè? Ou pa jwenn moun sa yo fasil ankò non. Se mwen menm m te reziye m ansanm avè l wi. Oh Jan m ye la pou m reziye m avè l? Ebyen pitit, ou pa jwenn jan non fasil, sa pou w fè? Reziye w reziye. Dayè se lajan m peye l ok, m ap voye l ale. Lajan w peye l, ou jwenn yo fasil? Gen anpil jere e pou vòlè yo ye wi. Pou nou kite yo la kase tout kawo nan tout bolo pati lè w vini ou pa jwenn anyen non. Konnen ou pa konnen. Jan timoun andeyò visye. Li pa konn fè dòt nan manje w, m pap manje lakay ou non mwen menm. Ou pa janm pap fè m ri ou menm. Vane pitit, pou sa m rele w la poko menm pale sou sa menm. Sa n ap fè, kijan fèt manman ye lanmou la? Pitit, m nan ti travay la, e se fè ou plis pa janm wè m wi. M pa menm ko ap touche menm, m pa konn kisa pou m fè. M ap fè tchek prete pou mwen, si m jwenn yon ti kòb paske ou konnen m renmen manmi m anpil. Fòk mwen jwenn kòb pou m fete ansanm avè l, li mèt pa anpil. M wè w tout an souri ou menm. E ou menm, kijan bagay yo ye lanmou? Pitit kè m kontan depi w pa malad kè w kontan w konnen. Pitit, konn ba yo, gen 4 nèg la m pral kache pòch yo fò m rache yon 4000 dola kanmenm. Fout yo randevou lè m pran w kòb. Vane, ki kote w kwaze avè l? Mezanmi! Jan w tande a pitit. Ebyen a ou fè? Ou fin lekòl, ou pa ka jwenn travay. Ou al lekòl e kòmsi ou pa t al lekòl. Ou al nan peyi inivèsite pou granmèsi pou jwenn yon travay, si w pa gen marenn ak parenn, ou p ap jwenn yon travay. Menm nan lopital la, si w pa gen marenn ak parenn, ou p ap ka jwenn menm, menm, menm ou pase mò pa tè nan lopital la, m pa ki dire. Men fèt demen pral rive la, m pa, m pa menm konnen menm kijan m pral fè jwenn yon goud la. Bon, si se pa misye, si se pa sa, kòman m ap fè? Nan men yo m debouye m cheri. Oh! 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 Kote w jwenn avè l mwen m pa nan bagay sa Ey, talè, ti mouche! Ti mouche wi! Mezanmi! p ap rete. M ap fout ou deyò lakay. Se sa ti mouche fè m la. Katon wont li fè m pran. M pral rele l la, m ap fè l pran de grenn rad li yo la pou l mete l deyò. Ti mouche! Wi madanm. Bagay sa ap fini jodi a. Jodi a m ap pran fen avè w. W ap ranmase rad ou, w ap mete w deyò. An se sa w fè m la? Ban m poze w kesyon. Kay sa isi a, ban m di w yon bagay. Manman w oubyen papa w ki te fè l mete l la? Oke? Mete w deyò la. Chen! Mete w deyò anndan kay la isi a. Degaje w non! Atè a! Gade kay sa pa kay manman w papa w li ye. Fout ou deyò nan kay la. M pral jwenn Tonton Bèk atè yon grann ye, m al sonnen ason pou li. Ou mèt al fè l vre, ou mèt ale. Mezanmi Fara menm pa janm vle fè pwòpte anndan kay sa mezanmi humm alon pitit mezanmi se Fara. Kay la mezanmi diran jounen se yon liv Fara chita etidye. M ap rele w depi talè ou pa tande. Konn vini depi nan wout sant manje ap touye m jodi an m pa wè anyen non ou pa fè anyen. Bon pitit m pa gen kòb m pa gen anyen sa pou m fè. E sèl ou m gen sou kont mwen pou m pase bay kòb. Kot Fara palan de sa? Fara pitit Fara sòti Fara pa la. M pa pot anpil kòb pou ou non manmi e sèl 2000 goud sa m pote pou ou. Wi pitit mwen mèsi Bondye bon ou konnen bagay piti pa chich. Manmi pa di m mèsi e mwen k pou di w mèsi paske nan nivo m rive an pou kounye a pou le moman kounye a e mwen k pou ap di w mèsi. M di Bondye mèsi paske m konnen fè Bondye ta voye w ban mwen kanmenm pitit mwen pa gen espwa. Ou mèt toujou met espwa sou mwen. E m pa kwè m ap trèt ou nan vi an paske e sèl ou m gen kòm madanm. Anben mèsi pitit mwen. Lè Fara vini wa di m te vin la. Anben ok pitit mwen mèsi. Ok. Monchè Vijil, kabrit pa vle m gen anyen nan jaden an la. Mwen m konn se m konn se pòtrè kabrit ou gen bò isi a. Jaden m rezi travay. M dat m pa wè w non. Ah m la monchè, m poze m nan zòn m pa wè w lontan, pou m pase lakay w a plizyè repriz lòt bò a m pa janm ka wè w. M pa rete, m pa chita. Kòman timoun yo ye menm? Monchè pou byen di w, tout moun ap fè wout yo. Kot Sandra, l t al Pòtoprens? Sandra Pòtoprens, wi. Ah mwen m pa madanm mwen m kite l Mibalè wi mwen menm, a ti pitit mwen an wi. Ah men se bon monchè, si w kite l nan vil Mibalè, ou pa ka kite l nan bra pòvens la. Non ti pitit mwen li vin avan yè wi. Isi la, madanm mwen gen pou l antre jodi a la tou. Men kouman li lekòl la? L al lekòl la. Monchè, se pi bon bagay ke w di a. Men, fanm ou genyen, men kouman sa ye menm pase kounya la medam yo menm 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 pande Bondye sou gon fanm ki pa tann se lè w vin sot travay pou la di monchè cheri lè w bay blakawout cheri men ou m tap tann m achte yon bwat alimèt se moun ki ka degaje. Ou konnen m kite l Mibalè lè ti pitit la pral lekòl yo pase gen vakans kounya la. Donk ti pitit la vin fè yon 2 jou avè m, manman an te depi avè ti pitit la te vini, manman an gen pou l antre la jodi a la pou vin wè m la. M kite l nan vil la, men m pa konn sa l ap regle. Ou pa ka fin peye moun sa yo nèt. Monchè Black, m pa konnen non, m wè m wè jou ke ou. Jan m ap gade tan jounen jodi a mwen avèk madanm mwen, se yon lòt bagay li ye. Ah madanm mwen pa nan vèmin. Li pa nan vèmin. Ah li pa nan vèmin. Atis. Se timoun pa mwen yo leve nan men mwen. Kwè nan tèt ou pito, piga w janm kwè nan fanm. Ah m fout kwè ladann mwen menm. Ou kwè nan fanm. Ah madanm mwen bon fanm. Woy! Bon fanm. Tande yon pwovèb byen. Ou wè poul Sennis? Li gen bèl koulè pa vre? Men ou toujou ekip pwovèb wap ye. Kote pwovèb sa yo? Fòm di w li. Non fò pale klè m ta konnen. Son poul ki gen bèl koulè. Ou ta toujou ekip pwovèb la di. Anben se kou manman te wè tout koulè bounda li. M pa ka ri. Anben poul Sennis pou wè la. Enben ou wè fanm nan, jan w wè l met, li la ap kale brenndeng li. Enben se kan li tonbe wap wè kriye. Ah men fòm di w sa madanm mwen se yon jèn ti fanm wi. Jèn gengenn. Bèl fanm se bèl malè. Bèl malè bla. Madanm mwen serye, madanm mwen serye. M kwè nan li. Li pap tonbe. Enben, si l bon na wi. Enben ok. Monchè Patrick, m renmen nan mache a lè m rete m vin pran ti plezi m la e papa anpil frechè menn, wap gade jan mache a vrèman bèl la mesye. Konn ba yo anfen baz. Ah men lè nou mennen m isi a mesye m vrèman etone papa paske m pat panse si isi gen kote ki gen bèl frechè konsa non papa. Mesye kot gran paran an palan de sa. Gran paran gen pou wèl jou patnè. Li gon ti fanm anba k pran tèt misye papa. E la li ye papa. Bon mwen menm m pap di m pap di fanm pap pran tèt mwen. Sa se raman. Nètman difisil pou yon fi pran tout mwen menm. Patrick, sa ap di la menn? Ou poko jwenn fi ou renmen an menn. Gen de fi patnè ki tèlman bon menn, ki tèlman gou patnè, ki tèlman klasik menn. Yo, lè fi a pati granmoun avèk tèt ou baz. Wap konnen lè sa avèk nou, wap cheri cheri, wap ba, wap oh, tande misye. Ou pa gen pyès ti grenn menn. Ah, ou di yon bagay ki enpòtan la papa. A palan de sa, m gon ti zanmi pou m al rele la menn. M gen kèk tan m pa rele l. M panse nou ka konn kiyès wi. Lòt nivo Si m di nou. E non an se fanm misye papa. Alo? Mesi m ap vini. Patrick! Pa gen ond la menn. Misye deplase menm pou ka al pale al pale a fi. Ou tande fanm pap ka twonpe vire tèt li non. Okipe yo. Mwen depi apre lanmò an nou pa janm wè, menm nan lari nou pa rankontre jis jodi an mesye fè yon rele mwen pou m konn kòman w ye. Bon m pa fin di sa, m plis ta anvi wè w, men kanmenm m pa t an mezi pou m t al lakay ou, m ta renmen rankontre pou n fè yon ti pale plis. Paske m gen yon bagay ki vrèman enpòtan pou m di w. Ebyen, m ap disponib, dakò? Ok. Dakò. Bagay yo bèl lanmou, paske pa gen ond la. Anyen serye, anyen serye. Anyen serye, pa gen ond la pou pale. La pa gen ond. Ou konnen gen de bagay k ap di nou pa ka tande moun. E ti bagay sekrè an. Ti bagay toi et moi. N ap konnen, kapote kounya menm. Mesye ou konnen moun m sot rele an m gentan pran randevou avèl epi m pap twò ka rete li ap mache epi m gentan pran randevou an. Ah bagay nèf. Ok frè. Men, humm, depi tann dat m ap mache m pa ka jwenn papa m nan jaden sa. M pa ka valè tè papa m genyen mesye. Humm, tout pou l travay. Monchè fò m ta chita pase kò a kòmanse pa bon, kòmanse tire. Oh, gade papa m. Oh oh. Bonjou papa. Kisa k fè w nan jaden an la? Bonjou tonton Vijil. Oh oh. Chita chita pitit mwen chita chita chita. A pa gen gwo demwazèl vre? Kòman bagay yo ye la? Ah yo pa pli mal non. Oh oh. Sa k ap fèt la? Kisa k fè w nan jaden an la? M kite w lakay la pou w vin nan jaden an la. Ah m fon ti vini bon m ap chache w lakay la m pa wè w. Bon w konnen depi maten m te di w m ap vin nan jaden. Ah m wè w pa kite anyen nan kay la. M pa kite anyen nan kay la. Ou panse m te mete yon kòb anba kouvepla pou ou? Wi, m pa leve kouvepla non. Oh, m kite yon kòb pou ou pitit mwen. Oh oh, bon pa bon gen mwayen pou m ta pati. Ou konnen m renmen w anpil pou m pa ta kite anyen pou ou anba kouvepla. Li bon, li bon. Oh oh. Li bon, a pa gwo timoun. Oh, gwo timoun li ye. Kouman lekòl la ye fanm? Byen wi. E sa kòmè? E Degaje l al lekòl. E lekòl sèlman m ba li. E lè tou, lè l ta pou l ta renmen an tou. Se mwen ki pou chwazi yon moun pou li. M pap ba w manti timoun yo kounya ti yo kòmanse pran bouk wi. Non e pa pa m nan, e pa pa m nan, e pa pitit pa m nan, sa pa nan afè moun monchè, sa pa pa di m tande wi. M ap gade mwen timoun yo kounya tou piti la frè mwen, lè yo poko rive yo kòmanse pran nonm. E pa pa m nan, e pa pa m nan, pa nan bagay konsa monchè, se papa l k ap chwazi yon nèg pou li, lè l bon pou l renmen, lè l fin fè klas li. Se sa, apa gon pakèt bann kouman makiyaj. Non, ou konn bagay yo alamòd. Timoun nan tou, ou pa ka kite l tou pou pa mete l alamòd tou. Fò timoun nan fè tèt li plezi. Sa pa ka fè l pa fè anyen. Men se kout nan alamòd sa w twonpe. Nan alamòd. Ah, ou konnen m se yon nèg eklere tou, Virgile. Ok. Pa ka lage timoun nan nenpòt kijan. Ok. Timoun, bon, pi pale avèk ti nèg. Li pa pale a nèg li menm. M konprann. Men depi l wè nèg ap pale avè l, li vin di m sa. M konprann, se pi atis, fò alamòd tankou atis la. Ah, monchè. Ou konnen ni lè nèg te jèn tou, nèg te konn chante. Ah, monchè, oh, oh. Ou chante, ou chante tou? Ah, m fè ti distrè m. Se pitit papa w, e pa mwen w ap leve. Ah, monchè. Ah, monchè, Virgile. Pitit ti se ti. M gon bagay pou m di w, m p ap rete non. Kisa l ye la? Oh, manman m vini wi. Kilè l vin la? Talè a. Oh! Ba mwen wè. Wi, l vini wi. Oh, oh. Ou wè l bèl? Oh, pa bèl, m konn manman w e w. Pa ka pa bèl. Oh! Se sa. Li lakay la la? Wi, li lakay la wi. Ah men, oh, kòm nou pa jwenn kòb la, men li pa fè manje pou l manje? Bon, e kounya lè l vin la papa m gentan kouri vin di w sa wi. Oh oh! Oh, madanm mwen, ah, Vigil, madanm mwen vini, m p ap ka al avè w la. Ah men kounya ou nan bon legim wi. Ah, m nan bon grès wi jodi a monchè. E mwen k pa nan afè moun frè m. Men li valè tèren. Kote l al la? Li mouri? Mwen m pa konn kote fanm nan. Li lage timoun yo nan men w konsa la? Mwen? N ap degaje yo. Moun da timoun yo pa moun da mwen. Oh oh! Konsa w gen ti pitit fi w lage l Bouda timoun nan pa bouda w? E wout mwen m ap fè. Oh oh! Se kay mwen ap prepare. Oh oh! M prepare tan m deja. Ale m prale. Ebyen Vigil, nou pap ka rete non. Pase madanm mwen vini fò m ale. Ok, anben, kenbe la wi la. Ah monchè, bon mwen ti pit mwen, ti pit mwen. Jaden an m pap ba w ankò. Jaden an, jaden an, jaden an. Bon mwen Vigil, bon mwen. Bon mwen, bon mwen, bon mwen. Monchè, w ap tonbe ala, ou pa ka nan afè fanm la tou non menm. Non men w konnen. Ah, ou pa ka nan afè fanm la Vigil. M pa konnen e moun yo tou. Men Vigil, ou pa, kilè n ap wè la? M pa konnen pase se pase m ap pase m bon m pa sa pa nou gen lontan m pa wè. Men fò nou wè wi, m pral wè madanm mwen lòt bò a la. Wa salye mwen. M ap di w l ap mande pou. M ale, n a wè. Enben oke. Fò nou wè wi. Bon n a wè. Enben oke. Lè l vini ou pa wè pyès nèg nan zòn nan ap pale avè l. Non, m konn manman m e sèl ou l genyen. Ah, e sa m konnen, konn manman w pa nan bagay sa yo. Ah, lè an vrèman ap mache la. Bon, m ap tann manzè kanmenm. Ou fè m kanpe la anpil wi. Pa tèlman non. On ti blokis ki t ap kraze m konsa nan lari an. M felisite w, chemiz ou vrèman cute. Bon, mèsi. M kontan paske w vin la. Paske si w pa t vin la, m t ap, sa t ap fè m di mal. Jis sa m anvi di w, ou konnen depi apre lanmò an, m vrèman gen yon santiman k ap degaje pou ou. Bon, dat sa w pa t janm di m sa? Bon, èske w pa t janm rankontre avè m yon jou ankò depi apre lanmò an? Bon, m konnen m te gen kontak ou, kanmenm m t ap rankontre avè w. Bon, m te mèt pa t jwenn ou, m t ap fè le tour du monde pou m te twouve w paske m pa t ap ka rete avè l. Kanmenm fò m te di w santiman m gen pou ou a. Bon, ni mwen menm tou, sa te vrèman fè m plezi paske depi lè lanmò a, apre tout zanmi ke l te genyen, se sèl ou menm ki te pran ka m, ki te sipòte m e ki rele m, ki pale avè m. Sa te fè m plezi. Mwen menm, sa ki esansyèl pou mwen, m ta renmen ap, m ta renmen ke pou m pa wè w nan lòt, nan bra lòt nèg. Se nan bra m pou w ta ye. Mwen sa t ap fè du bien paske M gentan konn tout atitid ou deja. M pa ta renmen pou m wè w nan bra yon lòt nèg. Ou ta renmen m nan bra w? Wi. Sa t fè m pè al nan bra yon lòt nèg. M pa vle sa t te pase m deja pou l al retounen pase m ankò. M panse kanmenm fòk ou gen yon moun pou w viv. Ou pa ka viv tousèl. Wi, fòk mwen gen yon moun pou viv. M pa ka viv tousèl, men m pa ka pran kenenpòt moun ankò. Bon cheri, m panse w konn tout enfòmasyon de mwen. M pa nenpòt moun, m pa nenpòt ki. M panse si gen yon moun w ap bay yon chans, ke li p ap lòt ke se Patrick. Ok, m pa gen pwoblèm pou m ba w chans lan non, men fò w pa ta fè m soufri paske m pè soufrans. Gen de moun ou gen nan men w, menm pou yon segond ou pa gen dwa kite l soufri, tankou yon ti zanj tankou w, èske w wè m ka gen dwa ap kite w soufri? Non, sa ka rive. Li gen dwa soti nan bouch, li pa soti nan kè. Bon tout sa m ap di an la, m panse e nan kè m li soti. M panse si m pa t renmen w m pa t ap ba w randevou pou n vin la pou n vin pale. Santiman an vrèman fò. M pa wè, m pa wè konbyen tan w ap pran, m wè w pran twòp tan si w ap di m wi nou renmen. Prefere w di m li rapid paske m pa ka tann. Kòm mwen menm m gen yon tou vid mwen bezwen konble l, ebyen pa gen pwoblèm n ap fè wout la ansanm. Bon m kontan ke ou di m wi, men m ta renmen ou fè m ban m yon prèv. Bon m di w, mete l deyò. Konnen nou menm sa menm gen kòm zanmi m. Bon m di w, fòk w al nan shop nan nou va fè shopping nan. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. Nou pral nan shop la men m pa pral lakay ou non, m ap tann ou nan lari a, m pa pral lakay ou pou jeran w al fè ap fè m desepsyon. Ebyen ok, dakò, m ap tann ou sista. Madanm ou te di vini an. Ah papa, l ka ap repoze nan Cheri, se madanm mwen mesye. Wouyy. Cheri sa w fè, sa w fè, sa w fè, sa w pou mari w. Fò w pou mari w? Ah w ap tiye granmoun nan cheri. Oh. Gad jan papa m ta vle manman m mesye. Ah cheri, gad madanm mwen. Oh cheri, ann chita, ann chita, vini, vini, vin chita, vin chita. Oh. Ooh, vin chita. Mwen m antre m ap repoze m anndan la papa. Antre antre, ou kite m pale a madanm mwen, manman w yo te nan bouk avè l, mwen m se li vin wè m andeyò. Cheri sa w fè menm? Cheri ou konnen nou poze n pa fè anyen. Ah cheri, bon tout sa m andeyò, sa w regle Mibalè menm? M pa regle anyen non bebe, nou poze. Ou pa pale a pyès gason? Ah cheri ou konn mari w jalou? Non bebe, ou konnen ou sèlman m gen. Ah ou sèlman m gen? Ah m konnen w p ap trayi m cheri, m fè lwonj pou ou. E menm jan m al nan jaden an la, konpè Vijil jwenn m nan jaden an, oh kòman m kite madanm mwen Mibalè, si l pa gen nèg. M di madanm mwen pa nan bagay konsa. Li genlè panse madanm mwen se madanm ni. Hein? Mwen m kwè nan ou, m kwè nan pitit mwen. Wi cheri, ou konn madanm ou pap trayi. Non monchè trayi, ou pa ka trayi m cheri. Oh oh. A mwen ti pitit mwen vin la l byen fre, ou okipe pitit la pou mwen. Wi cheri. A ben gen lè m voye ti kòb yo pou ou, ou pa ba gason manje kòb la. Non cheri, mwen m ap manje yo. A m byen kontan. Ebyen sa n ap fè la menn? Fò w degaje w la pou fè yon bagay pou manje wi. Sa n ap fè? N ap antre? Mè wi cheri, n ap antre. Ebyen an nou antre anndan non cheri. Dakò bebe. Se kò m tèlman fè m mal la cheri, m travay anpil wi. M oblije mete nou la, nou pa ka travay ankò. M kite nou pou nou manje. Men, malè a yon moun ka vòlò nou tout. Nou p ap ban m bon sèvis nan badi a. M oblije mete nou la. Pa gen lechwa. Fò m jwenn tonton m mwen, m pa ka pase mizè nan lakou sa mwen. Fò m jwenn tonton m vin jwenn tonton m la, tonton m pa gen moun avè l. O tonton, sa k ap fèt la tonton? Nèg la ya, ou konnen. Vye fanm sa kote w wè l tout lasent jounen. Se ozezong li vin fè moun pase mizè, mwen m vin jwenn ou mwen, mwen m pa ka sipòte ankò m vin jwenn ou. San w pa fè l anyen nèg ke te mete w deyò. M pa fè l anyen. M pa menm gen adjenikon pou travay avè m la. M pa lè travay m gen pou m fè la. Pa gen pwoblèm non tonton m ap travay. Enben w la, enben pa gen pwoblèm non, nou prale. Cheri, kijan w santi ke nou ansanm jodi a? M santi m alèz cheri, paske m gen lontan m t ap soufri apre lanmò a, men kounye a m jwenn li, m rejwi nan kè m e m rejwi nan vizaj mwen tou. Se pa sèl ou k t ap soufri, mwen menm tou m t ap soufri. Non, m pa t janm panse sa, paske se mwen menm ki te sibi chòk la, e sa k fè m wè se mwen ki t ap soufri nan lespri pa m. Sa vle di, se mwen menm ki premye? Non, bon, m pa fin di ke se ou k premye fwa m gon m fè yon renmen konsa. Ou fè m sezi. Ebyen, se parèy. Paske se konsa m aji. Tout fwa ke w montre m ou gen santiman pou mwen, m ap montre m gen santiman pou ou tou. M panse zanmi m yo pral on jan kritike m lè yo panse, lè yo konnen m avè w. Zanmi ka pale, dayè m jèn, yon moun mouri, m pa ta ka rete konsa pou m pa t jwenn yon lòt moun ki pou ta ranplase l. Se sa m panse tou. Bon, yo toujou di lè ke swa yon mari oubyen yon madanm mouri, moun ki vin konsole l la, demen si Dye vle se li menm ki pral mari l. Epi gade sa rive, lè Anbisyon te mouri, pami tout zanmi l yo, se sèl ou menm mwen te jwenn ki te la, ki pou te konsole m, ki pou te ban m kouraj, ban m fòs. Epi sa t fè ki rive kounya la, pami tout, se ou menm mwen te jwenn, e ou menm ankò ou vin sou wout mwen ou vin poze m kesyon sa, mwen pa gen ni de ni twa pou m fè, se asepte rete avè w. Paske m panse ou gentan konn doulè m, ou konn soufrans mwen, ou konn tout jan pou jere m. Sa fè m plezi, kòm nou kouche la lontan, nou p ap twò rete non cheri. Fò n fè yon ti leve. Wap tiye granmoun nan. Kote ta modèl lamou sa yo cheri? Oh cheri, pa fè sa. Woy! Cheri, wap rele ponpye wi. Ah bebe. Tonton, kouman w ye? Gadon tenten, ki tenten sa granm maten? Sa m te fout gen randevou avè w? Men kouman m pa te wè w o? A granmoun monchè. Bon m pa malad ou pase wè m. Atò kot madanm mwen fèk vin sot Mibalè, granm maten sa ou vin wè m. M ta ka pase wè w. Ou pa gen fanm ou menm? Mwen kouman sa ka m fè fanm nan? Ki grimas sa menm? M pa renmen sa tande granmoun. Vini cheri, m pa okipe granmoun nan. M ap vini cheri. Mèsi frè m, m ale. Tann dat manmi m pati la l poko janm vini. Epi m byen grangou la wi, si l te la l ta fè yon ti manje ban mwen. Deranje, a monchè, pòt la ouvri deja, monchè, pa ta ap frape la ankò, monchè, pòt la ouvri deja, monchè. A, sa k gen menm? Oh, Farah, kòman w ye? Mwen byen wi, Oh, bèl bebe, sa k ap fèt la menm? Anfòm. Farah, sa k fè w vin sanble a Patrick konsa? Se nòmal, se frè m li ye. An palan de sa mesye, m te byen bezwen nou wi. Oh, serye? Ann fè yon ti rantre wi. Li pral di nou l renmen nou. E kay vre wi men. Li sa bon menm. Anben ann vire men, ann vire men. Vit lan tou blanch. Nèg sa yo, nèg sa yo pap jwenn kòb nan menm ankò. Dènye kòb nèg yo jwenn nan menm nan kawach la. Cheri yo ba yo kap siye machin nan. Cheri ou konnen nou pa gen moun k ap travay tou. Epi tou, m panse yon ekonomi tou si m ap siye machin nan. Ou konnen avan yè m bay lave machin nan nan kawach lan. Nèg yo, nèg m pa konn sa yo met nan vit lan, vit lan tou blanch. M oblije ap siye l, m pa ka sòti avè l konsa. Bon m pa wè l tèlman sal de kò non pou pa sòti avè l konsa. Kòm ou di m bebe, kòm se ou k madanm mwen. M oblije aksepte a tout sa w di. Dakò cheri. Ok. Wi Farah, sa k pase menm? Nou pa janm tande w menm, nou prèske pa tande anyen de nou. Ah, ou konnen nou la. Wi, sa k regle menm? Sa w fè? Ah. Kòman ou wè Patrick pou nou? Oh, Patrick. Depi aprè nou pa wè misye nan baz la non. Patrick abandone manman m, li pa janm vin wè l menm non. Deranje tande. Ditou wi. Deranje. Li pa janm vin wè l non. Li te konn pot ti kòb pou manman m, li pa janm fè sa ankò non. Jan n ap pale a misye de manman nou, jan n renmen manman nou, misye di nou menm bagay la tou. Misye oh. Eske misye se gen dwa yon fanm gen dwa fè l abandone manman l tou mesye? Ou konn sa deja. Ah, ou pa konnen. Ou konnen medam yo deyò a patnè, depi yo kidnape ti gason an papa, sitou yo wè w renmen yo patnè anba tete yo y ap peze w. Yo Ah misye, ah misye bliye, bliye sa manman l egziste. Oh wi li abandone manman l. Oh oh oh. Bon m pa ret kwè sa non mwen. M pa kwè Patrick ki t ap preche nèg yo. Se konsa Patrick fè sa la. Pou yo renmen manman yo, m pa kwè se Patrick kounya k pral abandone manman. Pou jan Patrick konn ap pale nou de manman l, jan misye renmen manman l, misye ap pale de manman l, jan aprè se manman l menm. Epi misye pale konsa. Se jan nou wè m di nou an wi mesye. Farah, ou kwè sa? Ah wi, se sa pou l ye, pou mwen menm. An palan de sa mesye, kot gran paran menm? Misye se prèske nan menm bagay sa l tonbe a Patrick. Misye apèn jwenn yon ti fanm anba la, misye tèlman damou, bon misye menm bliye nou nan baz la. Oh! Bliye baz nèt mesye, misye. Monchè se konsa mwen m pap ka, m pap ka rete, paske mwen menm m pa vle abandone manman m poutèt yon fi. Pito mil fi kite m manman m pa kite m. Fò nou ale pou ka wè m, wè kijan manman nou ye, so pase nou menm. Ebyen m te byen kontan wè nou wi. Ebyen ok, n ap wè. Dakò. Mesye, m pa t janm panse ti Patrick ta fè manman m bagay sa non. Shit mesye. M bliye zam mwen wi. Se kèk valè kòb m ap pot ba yon M ap moute mòn, ap desann mòn pou tout kòb sa ba yon bòkò mesye. Fò m fon jan mete kò m nan bagay sa. M p ap ladan l ankò mwen. Bagay sa m p ap ladan l. Valè kòb, hein, 300 mil goud, hein, m p ap nan bagay sa. Pitit, kòman bagay yo ye menm? Ou konnen tout bagay, ou konn kijan bagay yo te pase. Apa depi lè bagay yo, m pa janm wè w, m pa janm gen nouvèl ou. Pitit mwen la, m ap detaye kèk bagay ba ou men m p ap ka fin ba w tout. Kisa? Apre lè bagay la fin pase a, mesye a fin mouri. Apre yon 2 mwa, etan m ap moute mach eskalye a, epi pye m rate, epi m tonbe. Kisa? Pandan m tonbe, epi lè m leve, se gade m gade, m wè mwen wouj avèk san. Men, lè w te fin tonbe a, ou pa t al kay doktè? Lè m rive kay doktè, pitit la tonbe. Kòmsi la pitit ou pran anpil wi. M soufri anpil. Men m konn sa ki fè m on ti jan plis pa regrèt, paske san sa soti nan mwen menm. Paske m pa pwodui san malfektè sa k ap tiye manman l, e m byen kontan dèske Bondye fè sa. Men pandansetan, m gen on lòt moun. Se li menm ki t ap ban m kouraj, ki t ap ankouraje mwen, e se li menm ankò ki vin sou wout mwen. Twòp tristès, twòp lapèn. M reziyen m avè l. Ou jèn, ou pa ka rete san w pa gen yon lòt moun. Ebyen, kenbe renmen avè l toujou. Se nan premye kay ou te rete a wi m pase. Lè m ap mande, yo di m ou gentan vann kay lan, ou pa ret ladan l ankò. Depi aprè m te fin pèdi pitit la, m te vann li. Paske mwen wè m pa ka viv nan byen sa yo ankò. Si nèg la ka mouri enpi pou m ansent, pou pitit la tonbe, m te vann kay la. E pandanstan m avè nèg sa enpi l vin achte kay sa pou mwen la enpi m ap viv la. Pou jan manman koute chè, pou mesye a reziye l pou l bay manman l, ebyen nèg sa e pa t moun li te ye? Ou menm ou pa t janm konn bagay sa ou menm? Non Yolna pitit, m pa t janm konnen si e konsa nèg sa te ye. M pa t ap janm al anfale kò m anba yon moun konsa, dayè pou jan m renmen manman m. Menm mwen menm tou m te ka pran nan sa w pran. Ebyen kòm li mouri Bondye delivre w avè l. M swete w kenbe men avè sa k nan men w nan. Dayè m te pase wè ebyen m ale. Ou byen kontan madanm, ann ale m al mennen w nan baryè a. Konnen tout bagay pitit. Rete. Kot bòkò a? Menm sou chèz la wi. M pa wè sou chèz la. Menm sou chèz la. M pa di li te la, m pa di li te la. Toulejou o, n ap rele Bondye. Bondye nan travay o, n ap rele Bondye. Gason mwen, kòman bagay yo ye menm? N ap bouje wi. Men wi. Nya nèg pa wè nèg. Nèg fin gran nèg, pa vre? M vin kote w. Enben, pa gen pwoblèm. Bon, yon ti bagay pou ou la. M ap tann ou. Men chèz la wi tonton. Chita non gason mwen. Gon lwa nan lakou a, e. Gon lwa nan lakou a, k rele Simbi. Simbi o, sòti mwen. Simbi o, sòti mwen. Gad on bèk atè papa, sou manyen nwa tonbe. Gad on bèk atè papa, sou manyen nwa tonbe. Yo vini, vini papa. Gason mwen, ou rive kote mwen la? Wi. Hein? Wi. Mwen wi. Wi. Mwen wi. Wi. Mwen wi. Wi. Sa w te di menm? Bon, ou bay kout vin la. M ba w kout fini? Wi. Ou vin renouvle? Non. Hein? Vin peye. Ou vin peye? Wi. Mwen p ap double? Non. M panse w t ap double. M gen lòt pi rèd pou ou wi. Hein? Non, m p ap double. Voye je w pou w wè. Ou konn moun sa yo? Non, m pa konnen. Hein? Gade pou w wè. Pran yon kou. E ou menm gason mwen. Gason mwen, èske w gen kran? Wi. Èske w gen kran? Wi. Ou gen kran? Wi. Enben, m pral moutre w yon bagay. Swiv mwen. Fè yon ti tann mwen. Kanpe la wi. Èske w konn nèg sa a? Oh! Sa se Anbisyon? E fanm sa a? Sa se manman Anbisyon wi. Ah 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 ah. Ti gason sa a te sitèlman bat kò l, jounen jodi a, se la l ap rejwi. Leve tèt ou jèn gason. E ou menm jèn fanm, jèn madanm. Vin ban m zonbi! Kisa w di w menm? Ou pa vle moun ban manman w? Poutèt sa w di a m ap bo l. Ban m djòl ou zonbi! Ban m djòl ou m di w! Vini gason, ann ale. Se jan w wè a ti gason. Kot sa w pote pou dyab la? 300 000 goud wi. Enben, depoze l non. Jan w wè a, lè w wè yo vin la, depi yo bèl, gen de pafwa se pa de mwen yo ye tou wi. Ou wè si w pa fè espè w, w ap pase menm jan avè yo. Ale, ti gason, pa gad agoch, pa gad adwat, ni pa gad dèyè. Ok. Ou menm, ban m 3 kout kòd. Rapid! Wi cheri, kisa w panse de tè sa m achte pou ou a? M renmen wi cheri, men m konnen w pa ka travay ankò. L ap ba moun travay yo? Wi cheri, m te gen mesye a anwo a, m te di l sa. M oblije ba moun travay paske w konn mari w pa ka travay ankò. Ti tan m genyen kounye a cheri se pou ou l ye. Pitit mwen w lage m ou pa janm vin wè m Patrick. Bon, manmi m e pa fòt mwen, kounya m enpe pa gen tan. Sa w ap fè w pa gen tan? Bon, m gon pil aktivite m ap regle pou m gen moman kounya. Tan pa fasil, tan an tounen boul lò pou mwen kounya. Sa w di pou manman w pa gen tan? Bon, e pa fòt mwen. Tan an enpe difisil pou mwen kounya. Patrick valè mizè m pase avè w Patrick, m al travay kay madam Patrick pou m mete w nan nivo sa Patrick ou pa gen tan pou mwen? Bon jiskaprezan m pa di w pa pase mizè avè m non, men si m pa gen tan pou ou, sa pa vle di m di w pa pase mizè avè m. Depi kilè m wè w? Nou ka gon yon 3 semèn. Yon 3 semèn? Wi. Sa di 3 semèn sèlman w gen depi w vin nan kay la? M panse sa, sa bay pwoblèm? Wi sa bay pwoblèm. Paske mwen lè m pa wè w li ban m pwoblèm. Si sa pa bay pwoblèm, m panse lòt semèn k ap vini an ou gen pou pa wè m menm, paske pezape tan ap pi difisil pou mwen. Kisa w di? Patrick se konsa ou pale a manman w Patrick? Ou fè m sezi wi Patrick. Oh, jan m pale avè w dousman la, a vrè di ou vle pou m pale yon lòt fason avè w ki pi di? Men ou di m gen 3 semèn depi m pa wè w, ou di m m gen plis tan pou m fè ankò pou m pa wè w? Wi, pezape m panse tan ap plis diminye ke jan li ye kounya. Pou manman w kounya ou pa gen tan? Wi, pa vrèman. Pou ki moun ou gen tan? Bon, ou pa bezwen konnen. M pral kòmanse enpe ta, m pap twò rete non. Li ap kouri a cheval sou mwen. An Patrick prale menm salye w pa salye m? Ah manmi, ma gentan, ma gentan anbrase w. Wa gentan? Ah, Ebyen ok. Ok. Mesye, Patrick fè m sezi jodi a. M pa ta panse se Patrick pitit gason m ki ta fè m bagay sa. M te tande vwa Patrick la, li gentan ale? Pitit, sa sa Patrick sot fè m la? Son jan Patrick ap pale avè m pitit, m sezi wi. Patrick di m li pa gen tan pou mwen kounya, li fè 4 semèn li pa wè m, li gen pou l fè plis toujou. Nan ka sa manmi, m pral kot Patrick pou m konn sa k genyen. Si w pwale ou mèt ale, mwen m pa pwale. Ebyen ok. M pran yon vye nèg, li pa ka fè yon vye kay fè malfektè mache tiye moun. Mwen m santi m bouke a bagay sa, mwen m pa ka ret nan vye kay sa ankò. O nan lakou a, m ape mande si pa gen granmoun o nan lakou a. O nan lakou a, m ape mande si pa gen granmoun o. O nan la. Bonjou manbo Mari, kòman w ye? M anfòm wi. Cheri m te byen bezwen w wi pou m pale avè w. Ou te bezwen m madanm mwen? Wi cheri. Ebyen, men mwen. M santi m pa ka viv jan m ap viv la ankò. Ou pran m, ou mete m nan yon vye kay epi w ap mache tiye moun, e pa kòb ou pa genyen pou fè yon kay pou mwen. Ou mete m la, m santi m bouke. M santi m pa ka viv jan m ap viv la ankò. Paske kote w mete m nan m pa santi m alèz. M p ap ka resevwa yon zanmi m la, menm manman m si l ta parèt m ap wont resevwa l kote m ye a la. Kòman? Kisa pou fè zanmi? Ou pa zanmi m? M konnen zanmi m ba ou se zonbi yo, se kòk m gen nan badji a. Si yon moun vin wè nou, n a resevwa l nan peristil la lòt bò pou n travay pou li. Nan ki bagay? M tande w zanmi, zanmi, zanmi. Zanmi de kwa? Apre jodi a, pa janm di m bagay konsa ankò, tande. Cheri, si e pou sa m p ap ka viv lan vi sa a, m p ap ka viv jan m ap viv la ankò. M santi m bouke. M p ap ka viv lan sitiyasyon sa a. Kijan w bouke a? W ap moute mòn? W ap mache? E chita m wè w chita. Nan sitiyasyon sa a m ap viv la e kòmsi m t ap moute mòn. Si w pa kapab avè m, e pou di m, oswa m pran yon lòt nèg, paske e pa ou sèlman k gen kòm gason. Kijan? W ap pran yon lòt nèg? Valè mizè m pase avè w? Tonnè kraze m, m ap manje ni ou ni nèg la. Tonnè kraze m. M sonje, defen granpapa m te toujou di sa, depi yon fanm di w l ap pran yon lòt nèg, ou pa bezwen wè, yo pa bezwen di w lòt nèg la toujou la. Pa ta di w te konnen m te la. Paske jan m ap viv la m p ap ka ret konsa vre. M pa santi m byen. Fè m fache wi. M kite w la pou degoutan. M kite w, m kite w nan kay la. Epi, m ale a ou menm, m a vin la, m a jwenn lòt nèg la la. Ou poko fache. M moutre nou. Mesye, m pa t janm konn si nèg sa te malfektè sal konsa. Si m te konnen m pa t ap janm avè l. Bondye bon, m a jwenn yon lòt nèg. Paske m konnen lavi an e konsa l ye. Lè sa a, m a wè sa l ap fè. E m konnen Bondye gen pou l retire m nan sa m ye a. Tanpri papa, men m koube m devan w. Kyèt mesye. Mwen ap chache Patrick menn mesye, m pa janm ka wè l menn. Se mawon monchè. Ah m pa ka wè misye. Oh, bonswa manmi. Oh, bonswa pitit mwen, kòman nou ye? Ah nou la wi manmi. Sa m pa janm wè nou. Ah ou konnen nou nan lari a n ap swiv. Nou pap chita? Ah n ap fè yon ti chita tou piti manmi cheri. Oh manmi sa w gen m wè vizaj a vrèman tris. M pa konnen pitit. Ah Patrick yon bon machin nou pa janm ka wè misye non manmi. Nou pa janm wè Patrick? Non menm menm non. Ti mesye m pa ka kache nou Patrick se pitit mwen. Patrick fè m yon dènyè bagay avansyè Patrick vin la. Patrick di m konsa, li gen 3 semèn m pa wè l, kounye a l pral fè plis ke m pap janm wè l nan kay la ankò. Kisa manmi? M renmen Patrick pase 2 je nan tèt mwen. M pat janm panse si e Patrick ki tap remèt mwen bagay sa. Misye pa ka renmen yon fi ke manman n mesye. Nou oblije, menm si ou renmen yon fi vre men ou oblije renmen manman w anvan w renmen fi a paske se manman w kreye w l pote w 9 mwa nan vant mesye. Sa l ye, e deranje. Mesye, m pa t ko vle di nou sa. Men kiyès nou konnen m avè Patrick? Kiyès? Madan Anbisyon. E pa vre monchè, Patrick pap janm fè yon bagay konsa monchè. Misye pap janm fè yon bagay konsa monchè. M pa janm pale manti monchè. Èske w wè l? Se fi Anbisyon an. Ti mesye, Patrick pa janm di m si l gon fi non. Mwen m sezi bagay sa. Sa k fè m pa ka wè Patrick la? Fanm sa ap fè l vre. Nenpòt jan l ye la, fò n al chache konn kot Patrick ye. M ap byen kontan. Fò n wè l manmi, li pa gen dwa fè yon bagay konsa. Enben ok ti mesye. M pa t atann sa nan men misye. Deran, li pa bon. Manmi, n ap pale a misye bon tande, n ap pale a misye. Ok, m ap tann nou tande. N ap pale a misye. Nou kontan wè w manmi. N ale. Ok pitit. Ok manmi cheri, n ale. Farah! Wi manmi. Sa w t ap fè anndan la? Oh, mwen m t ap gad televizyon manmi. Konnen pitit Farah, 3 zanmi Patrick vin la, yo di m yo pa janm wè Patrick. Kounye a ti mesye yo di m konsa nan semèn nan la yo pral chèche pou wè kote yo wè Patrick. Menm yo menm yo vè Patrick. Ah manmi, te kwè m di w m pral chache konn kot Patrick ye. Men ou pa janm ale. Ah m ap fè sa. Men kilè? Demen si Dye ve. M ap tann. Cheri, kòman nuit lan te ye pou ou? Ah, trè mal wi. Sa w gen? Ah, ou konnen yè swa m fè yon vye rèv wi. Esplike m. Oh oh, m kwè m wè se anbisyon k ap kouri dèyè m pandan m ap dòmi an, m wè anbisyon ap kouri dèyè m. Move siy. Move siy a wi cheri. Mwen menm nuit lan te byen pase pou mwen. Cheri banm leve m al, m al nan douch lan. Kote w prale cheri? Ah ou konnen fò m al nan douch lan, m al pwòpte. M pa santi m te ka leve la menm. Enben fò w leve fò w fè yon ti kafe. Oh frè, kòman w ye la? Kòman w ye? Chita non. Wè w chita pou kont ou. Ah, ou konnen anndan vrèman fè chalè. E nan moman chalè m pran pou m chita deyò pou m pran ti van. Ok. Sa w fè menm? Epi w pa janm pase lakay la menm pou w pase wè manmi? Ou konnen w vrèman gate sanm. M di w pa repete m bagay manmi sa. Ou mèt repete m yon lòt bagay. Ou gate sanm. Dayè kounye a m gon madanm la ki jere m tout sa m bezwen. M bliye afè manman sa. Pa repete m bagay sa. Si w bezwen m byen avè w, ou pa bezwen repete m sa. Bliye sa. Kounye a yon sèl ti fanm m gen e li k manman m, e li k tout mwen. M pa bezwen afè manman w ap di m la. Ou gate sanm. M ap panse yon bagay byen lwen kounye a w vin deranje m la, ou vin gate sanm. Antouka frè, m pa t panse sa pou ou. M panse se ou k ta vin eta sa. Valè mizè manmi m pase ansanm avè nou pou kounye a se rekonpans sa. Ou dayè, m panse ou konprann. M pale nan lang pou konprann. M pa ki rezon w ap poze m kesyon ankò ou pa t panse sa mwen. M di w m pa nan bagay afè manman sa. Pa repete m bagay sa ankò. Antouka frè m, m ale wi. Ale. Antouka tou, si w ap vin la ankò w ap tounen la, si e sou menm sijè an, vire devan pòt kay la. M pa ka tande pawòl sa ankò. Ok frè m. Vin toumante m afè bagay manman sa. Kote m gen, kote m ka jere de moun? M ap jere bèl madanm mwen nan men m, m ap byen pran plezi m, byen tchip, m pral nan jere manman. Kote m gen tan pou manman kounye a? Jan fanm sa okipe tout lespri m la, m pral nan jere manman. Ki bagay sa? Manmanm kenbe bagèt li byen pou l pa bat ri lavi a. L tonbe l leve l goumen l blese se li k pou mèt pari a. Pou rezilta pou demen pitit li l pa gen anyen l pa fè. Malgre gwo kou daso lavi li toujou djanm kon bout fè. Yo batay. Oh, sa pa Rose? Oh, Kitou a, an pa janm di w. Sa regle menm. Ah, ou konnen m nan anfòm, mwen vrèman bèl. Men ou menm tou, wi. Oh, pitit ou bèl. Ban m di w, sa vin fè la vin nan chanm? Ah, mwen m vin wè kèk bagay la. M chache kèk. Ou konnen fèt manman pral rive. Vin achte rad pou manmi w? E pa manti non, m bezwen yon bèl rad la pou manmi m, paske fò m fè manmi m fre ane sa, ou konnen. Oh, m byen kontan. M oblije m vin nan shop la, m vin gad kèlke grenn bagay m manke, jis pou m ka achte yo. Wi, li bon wi. Men ti rad sa, sa w panse de li? Li bèl wi, li pa fè m byen. M pa rayi pou ou non. Jan m wè medam yo t ap goumen dèyè l la. E vre? Wi. Li vrèman bèl. L ap sanble avèk ou. L ap bon, ou ka achte l. Li ok, li bèl, ou ka achte l. Dakò. Konbyen tan sa mesye? 50 dola ameriken. Pou mwen mande w padon, paske m konn fè radi. Kounya m konprann vrèman san ou lavi m ka di. E pou m pale de ou sou tak sa mwen twòp bagay mwen ka di. M ale ak sa yo k pa konprann si m. Alo cheri, kòman w ye la? Wi cheri, bonswa. B, m al lakay ou m pa jwenn ou kè, sa ka fèt ou anfòm? Kay Patrick lan wi m soti la. Menm nan wout m ap vini. Te fèk lakay ou an la just m kam tounen back, sè ke m pa jwenn ou kè. Mwen nan andwa la ki vreman, ou konn ki kote, kote abityèl nou an. Ok kè m ap tann ou cheri. Ok manmi. Mwah. Oh, epa m pa tande bri Love. Love! Love! Sa fè w t ap plede rele m konsa menm mwen? Ou konnen tout koze sa mwen pou m pale. Ou konnen sèl ou m ye. Tankou ou menm, sa w t ap fè deyò a? M te kouche nan chanm mwen an. A kiyès ou t ap chat la? A yon zanmi m sista. A yon zanmi w? Wi. Ah bon! Kounye a zanmi w ki pran tout tan sa? Ah cheri, bon m pa t gen anyen m t ap fè, m jis kouche, ou konn pitit mwen ekri, m jis fè l repons. An palan de sa, kilè nou pral wè manmi? An mwad me a pou fèt manman an, n ap tou ale. Fò n ta pot kado pou manmi wi, sa w panse? Men m pa gen kòb, sa w ap fè sista? Sipriz, kado pa m nan deja la, degaje w menm. Non cheri, w ap achte pou nou de, si w achte pou mwen e ti sè m ye m pa gen kòb, w ap achte pou mwen tou. Pa gen pwoblèm, E Kerry sot rele m la, li di m l ap vin la. Ah, e vre? Ou pral met nan kò w la. Se ki bò sa pitit? Sa va, hey. M p ap di w anyen sèlman. Ah, ou konnen. Ou kwè ke l renmen w vre? M panse sa, wi. M ta swete sa, m pa wè l sanble yon move timoun. M panse w pa t wè sa? M wè sa, ou konnen. M pa tèlman renmen pale nan afè moun. Byen ok, mèsi sista. Dakò. Oh, se ki, Farah? Chérie? Oh! Baby, sa k ap fèt? Bijou. Ay. M ap tann ou la lontan wi, chérie. Ou vrèman bèl wi, chérie. Dat m ap tann ou la, kòkòt. M pa janm wè Patrick, m al lakay li. Kounye a lè m ap pale l de manmi m, li di m, li di m konsa o, depi m ap pale l de manmi m, Chérie! pa janm pile pye lakay li ankò. Patrick imilye manman l? Ah wi. Patrick pa konn enpòtans manman l cheri. Pou l ap imilye manman l nan sitiyasyon sa a. M panse ou menm dayè ou s on fi m vreman renmen m panse ou menm ou pa fèmen a Patrick. M ta swete ke Patrick ou ta pale avè l kanmenm pou li onore manman l plis ke jan ou onore l nan kè. Paske Patrick deja gason deja. Se li k premye ne fanmi an. Konsa l fè l. Bon cheri m pa ta swete ke pou sa ap toujou repwodui non. Tou senpleman m t ap renmen ke Pou pale a Patrick, ou menm tou pou pa fè menm a Patrick, byen ke m konnen w renmen manman w. Ok cheri, nan ka sa a, m ta swete ke pou n aranje tout bagay. Ok, enben cheri n ap deplase wi, ke n ap moute, n prale pi wo an. Wi, se ki? Al ouvri pòt la mwen non sista. M se jeran pòt ou nan chanm ou ap di m al ouvri pòt pou ou. Ah ou konnen sista. Pa pran sa kòm abitid tande m pral fè l pou ou. Ok. Bonswa sista, sa Sa kap fèt? Ah anfòm. M prèske pa wè w. Ah ou konnen, nèg poze. Ou lage moun yo nèt wi. Ou konnen, lekòl la pa bay moun tan kounya, aktyèlman la ou konnen, nèg ap etidye e tou sa. Antre non frero, sista kouche. Ok dakò. Sa k fè w bèl konsa chérie? La belle avec toi. C'est toi mon amour. Merci. Sista, epa w kanpe. Ah m pap rete non freo, m pral fon bagay nan chanm mwen, map kite nou. Epi ok. Dakò, dakò. A toutalè sista. Dakò sista. Dakò, m poze m ak ti pa m nan la ava. Ok, byen enjoy ou freo. Ok sista. Dakò. Adou, m gen pou m soti cheri. Jis, ou konnen, m te di w m gen pou m al andeyò a, m pa t ap ka soti konsa san ke m pa di w cheri. Sa w al fè andeyò a? M jis m pral regle yon bagay Adou. Dakò cheri? Dadou, cheri, e pa lòt fanm ou gen andeyò? M pa t ap fè yon bagay konsa cheri. Ou konnen m renmen w. Se pou renmen w konnen m renmen w, pa vre cheri? M konnen w renmen m vrèman, men sa, ou pa ka fè w pa twonpe m non. E pa vre. Pa di sa cheri. E m pa ta renmen w an dout tou. Dakò mon amour? Ebyen ok. Dakò. Je t'aime mon amour. Je t'aime aussi. Epi Rose, m pa ta renmen pou gen dout. Dayè m pral andeyò a cheri, se pa yon lòt fanm m pral jwenn, ou dakò avè m? Dakò. M pap janm twonpe w nan vi m avè w. Dakò. Dakò mon amour. Enben, m pa pote. Enben, dakò cheri. Dakò. Mwen matant ou di w ap kite tonton m pran m pito. Sa w di la? Pran m pito. Pou m pran w pito? Wi. Ti mouche, deplase devan m nan, tè m fout ou yon souflèt. W ap ban m souflèt menm? Oh. A mwen di w ap. Ou menm a tonton e de menm moun. Ya, ou di w ap kite tonton m pran m pito. Sa w wè tonton ap fè, e ou pral fè tou. M gen dwa pi bon ke tonton m, ou pa janm konnen. Ou pi bon. Motè m gen dwa pi nèf ke tonton m. Si w te pi bon e pa tonton w t ap ye. Mwen p ap ba w manti. Bann malfektè. An fen pa di vyèj mirak. Depi m maten papa m pati l al nan jaden, anyen l pa kite pou mwen nan kay la e m grangou. E depi li jalou, depi yon nèg ap pale avè m, humm, tansyon m moute byen wo, mwen m pa ka nan bagay sa mwen menm. Humm, gad on mizè. E m nan laj pou m renmen. Waw! Kerry? Wi. Ou ka antre m balè silvouplè? Oh gade ti mesye. Kot papa w? Ah ou konnen lè papa m te la m pa tap janm di w antre. M sonje te gen chen nan lakou sa. Ah pa gen chen. E sèl papa m ki sèl chen nan lakou a bon l pa la. Ah bon sa w vin fè isit menm? Ah yon bagay m te vin regle anba la. Yon zanmi m ki tap òganize l ansanm avè m epi m pa wè misye. M jis Mwen menm mwen konnen w pa konn zòn isit wi. Ah ou konnen. Depi w se ayisyen ou sipoze konn peyi w. Ah mwen ou konn la e la papa m abite, ti zòn papa m m pa ka pa vin wè l non. Ok ok ok. Oh ou pap chita Kerry? M pap tèlman rete non. M ap fè yon ti chita tou piti, men granmoun nan poko ap vini, ou Ah nou pap rete pale anpil bon m gentan pral pou ou. Pa gen pwoblèm. Kòman w ye a lekòl la? Lekòl la n ap frape ase byen. Sa ledikasyon e pa ka mache. Ah e mennaj ou? Mennaj mwen, m mèt di w, m te lèse ansanm avè l. Poukisa? Sa ret pèsonèl. Si m ta fè yon mennaj kounya, M ta swete ke e ou menm pou l ye. Woy! Sa w di la pitit? Bon w konn kijan papa m pa jwe? Hee, m bezwen papa m manje w pitit. Pou yon fi ke m renmen m pap pè pou yo koupe tèt mwen non. Ah, men se pou sa cheri tèt ou deja koupe paske papa m pa jwe. Talè ou ta kole l ak rezi klou m wi sa w di. Ah, genlè m tap fè sa pou ou. Ou wè? Ak jan. Li reponn vre, li reponn li tap fè sa vre. Ou wè jan n ap pale la? Ou wè si l tap vin la? Se anba kalòt. Kout pye papa m tap pranm voye m trilbiche m tonbe lòt bò la wi. Pwoblèm pwoblèm. Ou konnen e granmoun li ye gen de bagay. Epi asasen toujou pè san. An pitit fòl fè sa yo wi lap redi peye lekòl met rad sou mwen fè tout bagay pou mwen lè lap pale al gen rezonn wi. Ok mwen m de tout fason si map fèl m deja diw li wi. Humm ebyen. E paw la avan tou eskize m m pat komande w e paw la. Mwen menm ak papa m kot wè m ka nan bagay sa. Eh ou pap di m. Humm papa m ta mande koupe tèt mwen met sou vant. M ta renmen w fè premye esperyans ou ansanm avè m. Humm li pap bon pou mwen e papa m e papa m kap di m lè map fè l la. Ah bon piga yo di w menm jan konpè entèl te di pitit fi l la a 30 ans pou fè pitit la non. Ebyen depi se papa m ki di m a 30 ans map fè l. Si e pa e blagèz ou te ye depi lè ke m wè w nan makèt la ou konnen nou te fè yon nonb de tan ke nou pa wè. Avan tou, fòk mwen ale wi. Kilè n ap wè la? Humm ah wè a pa fasil non ak papa m. Ok, kòm m gen 2 jou m ap fè isi. Humm ebyen ale tande Kerry. Ebyen fòk mwen ale wi. Ebyen ok n a wè yon lòt lè. N ap wè yon lòt lè. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm, m te byen kontan wè w wi. Ni mwen menm tou wi. E demen si Dye ve èske n ap ka wè? Ah si papa m pa la. M a pran 2 galon, m a fè kòmsi m al nan dlo epi n a tou rankontre. N ap ka wè 3 zè yo. Wi, n a wè. Ebyen pa gen pwoblèm. Epi mwen m ap fon ti al repoze m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Apa nèg yo te rele m genlè ap vin lakay mwen e sak fè yo banm tout apèl manke sa mesye oo epi m sorry pou yo paske telefòn nan te nan pòch mwen e pa fòt mwen non. Mesye men yo Patrick la. Oh, e pa misye. Oh, a gen la bòs la. Ah monchè. Men nan papa, ou wè kote misye vin mawon menm. Gad on resan boule kò pou papa nèg pa wè menm. Nou pa gen tan. Monchè, avan m al lakay ou papa, yo di mwen abandone frè m. Se abandone menm. Ou konnen se patnè m ou ye, fò m pale avè w menn, pa gen grav non. Ah m panse n tap vin fè m fache la, m wè n te kòmanse vye fè sa davans. Non monchè. Avè nou te bezwen w men nou t al kay manmi an men nou t al mande pou ou. Ok. Manmi an di nou men se yon kesyon de chanje kay paske w abandone men nou te jwenn Fara men Fara di nou men ou prèske pa vini ankò men ou pa bay manman w anyen men se afè fanm ou ap regle men. So mesye si n konnen afè manman n ap vin repete m la, m ap fout nou deyò grenn pa grenn la mesye bay Oh bay oh manman sa Patrick, mesye. gwosè bagay sa w di bòs. Jan w tande l lan menn. M pa kounye a e fanm mwen k manman m mesye. M pa m pa nan afè manman mesye. Pa repete m bagay M pa kwè e Patrick k ap pale la. E ou menm Patrick? Patrick bon m pale avè w. M pa bwè gwòg mesye, mwen k ap pale. Patrick bon m pale avè w. Premyeman, fò w konnen manman w se kle lavi w li ye, frè. Men sa m di w la, manman w se li menm ki pou ba w aksè avèk vi a, frè m. Ou wè si w ta rive rejte manman w menn, m ap bliye w tou papa. Oh, manman w wi menn. Ou deja bliye m monchè, paske menm m pa gen afè manman kounya m ap pale, on sèl manman m gen mesye. E pa sèl ou menm k ap bliye misye non bòs, e nou tout k ap. Oh, Patrick ou menm k di sa menn la, jan w konn ap preche nou de manman menn. Monchè m pa ka konprann ou menn, kisa k pase w menn ki fè w vin nan eta sa menn? Deranje, gen lè w pa wè m byen, retire bokal sa nan je w menn. Wè. Deranje, retire l papa. Wè manman m fè vi l deja, kounya e vi pa m m ap fè menn. Ki afè manman w ap vin di m la menn? Bay manman menn. E konsa w pran l menn? Konsa w pran l pa bliye manman w, pa bliye manman w pote w 9 mwa nan vant mèt la. Se manman w k premye madanm ou baz. E mwen ki te di l pote m 9 mwa. Sa m di a m ap di l devan tout madanm ou. Patrick ban m di w. Peyi etranje a k gate bòs la konsa, Patrick. Pa bliye. Pa bliye se paske manman w te renmen w. Paske gen pil fi wè nan lari a baz ki pran pitit yo 9 mwa baz yo yo pral jete menn. Patrick, m pa te panse sa pou ou non frè. Yo fè kitaj. Manman w te renmen w menn, ou pa ka abandone manman w konsa non papa. Mesye, m ap ba nou yon konsèy mesye. Konsèy pa make nan sèy mesye. Pa gen moun ki renmen moun, tout moun renmen tèt yo. Afè manman sa mesye n ap di renmen m nan, e mwen ki renmen tèt mwen. Manman m pa renmen tèt mwen mesye. Ah, e pa Patrick sa. Patrick chanje, e pa konsa. M pa chanje. Sa e pa Patrick pa nou an mesye. Lontan ou te pi bon wi. Wè, on jou tankou jodi a ou gen pou wè ki enpòtans manman w genyen tande frè m. Paske ou wè fanm nan patnè se kou w genyen l avè w. Kou w genyen l konn ou pa genyen patnè l ap fout bouton kout pye nan mouda w l ap voye w jete tande. Ah mesye radòt. Ki bay enpòtans manman nap dim la mesye. Patrick li enpòtan wi boss. Se pa li ou pa tap la non frè. Mesye Tande l papa. Patrick ou menm ki gentan nan eta sa menn. Ah monchè. Yon jou tankou jodi a menn ou gen pou wèl tande frè. Mesye nou pa moun pou ou gen pou wèl. Nou pa moun pou nap chita avèw ankò. Misye gentan rayi manman l menn. Ale vouzan. Nou pa bezwenw ankò. Chita m te chita deyò ki fè yo vin jwenn mwen la. Oryen vin jwenn mwen deyò esak fè wap pale bagay sa. Avoudayi! Bila bila! Lè mouda vach gò chita. Toulejou o, n ap rele Bondye. Bondye nan travay o, n ap rele Bondye. Bonswa tonton Katè. Bonswa manzè. E pa ti tit Blackson pi a? Ya, se li menm wi. Ou vin anfòm wi. Ah, m pa t janm pa t anfòm depi papa m te la. Si m byen konprann la, ou pa janm gen yon pyès ti mennaj? Oh, ou konn papa m pa vle m fè renmen, sa w di la tou bèk atè? Ou genlè sou wi. Salopri sa k rele Blackson pi a tou nan fè kaka. Ou pa ka fout malpwòpte yon pwazon touye l? Woy! Sa w di la a pou m fout papa m yon pwazon pou m tiye l? Li k ban m manje, li k ban m bwè, li met bon m rad pou m mete, li peye lekòl. Ah tou bèk atè, lè yo konn ap di m ou malfektè a, e pa e te vre. Gade lò, li make nan figi w. Bèk atè pou yo ta rele w vre. Gad tèt li. Koulangyèt manman w bouzen, papa w pa vle w renmen, w a fout malpwòpte yon pwazon touye l. Gad figi tifi a. E kounya w te konnen m te malfektè? E m fèk kare malfektè, m fèk kare manje nou. Dja nou pa pati nan machin nou prale a pye pito. So cheri machin nan la pap fè anyen. Solèy la pa cho? Li kòmanse fè aprè midi. Bon depi w deside m dakò. Ok. Ak pye kokoye bò lanmè, bèl flè pouse nan chak sezon ki anpeche m pati kite l. Ayiti cheri, anndan vant ou m sòti lèt manmèl ou k nouri m, cheri. Ou bon jan pye mango osi a k ap chante, cheri. Lanmou ap blayi nan kè m pou ou. Vrèman ou se tout pou mwen. Dezòd yo m pa refè yo ankò. Kèt menn! E pa madan Bèkatèk la? Dat m t ap chache fi sa menn! Jan m renmen fi sa! Ah, m ap rive sou li menn. Bonswa madmwazèl. Salut mesye. Ou anfòm? Gras a Dye. M ka ede w? Si sa pap deranje w, chita kote w la, m panse n ap dyaloge plis. Nou ka chita. Bon, ou konnen w se yon moun, depi lontan, depi lè m te Ayiti, m te toujou ap di w ke m renmen w. M panse m antre Ayiti, m te gen nan plan m pou m te rankontre w jodi an. M panse se yon okazyon nan moman sa a pandan nou la, nou kapab dyaloge plis, sa w panse? Men cheri, m ap di w byen, m pa vin Ayiti pou m rete. M panse nan semèn nan, m gen pou m vwayaje. Sof ke m pa gen plis literati ke m ta vle fè plis. Dayè, m pa vle fè w pleyonas, ou te konnen ke m te renmen w deja. M panse se yon sèl bagay ou ta dwe fè pou mwen la, se inogire renmen mwen menm ansanm avèk ou, paske ou konnen m te renmen w deja. Cheri, se pa renmen m pa renmen w. Men w konnen, nèg ki rele Bèk atè a, se yon nèg ki malfektè anpil. M pa wè kòman m pral fè, m ta fè pou m fè sa. Paske nèg sa tèlman dwòl. Men cheri, m ap di w, m panse ou gen la de refleksyon. Ou ka reflechi sa ki byen a sa ki mal. Si yo ta mete m kanpe, yo mete bèk atè kanpe, yo di w chwazi youn. Atansyon malfektè sal konsa ke w ta pran. Gade m byen pou wè. Poukisa ou chwazi pran tiz nan yon malfektè konsa? Bon mwen menm jodi a m vle retire non malfektè sa nan tèt ou. M vle w panse avèk yon sèl moun ki se Bacha. Cheri, se pa vle m pa ta vle, men m tèlman pè nèg sa, paske l malfektè anpil. M pè, san m pè l. Cheri m ap di w, ou wè avèk mwen menm, tout bagay posib. Avèk mwen menm, ou pa bezwen pè anyen. Avèk mwen menm, se sekirite w, m se sipò w. M panse si misye t ap vin la, l ta wè se mwen ki chita bò kote w la, m panse olye pou l ta avanse sou nou, se bak li ta dwe fè. Mesye, kache madan bèk atè bouzen. Oh! Bèk atè redi pou fanm sa, epi kounya se li menm ki chita avèk yon dyaspora, sa pa ka kenbe l nan kè m. Depi aprè m peye nèg la pou l vin fè chabon an mwen, gad ki kaka l fè. Li nèke fin moute l, li pa kouvri l, li pa bagay. E misye konnen m s on nèg ki pa gen tan pou m vin gad jaden an. Gade, gade. Li fin moute yo, gad kisa l fè. E misye konnen m s on nèg, m pa nan kaka avè l, m ka manje l. Ou kwè e pa sanginè a k ap vin la a? Koupe bèk atè! Koupe bèk atè o! Koupe bèk atè! Koupe bèk atè o! Oh! Sa k pase? Konpè. La ou ye nan jaden an w ap travay. Monchè, nèg, on nèg m bay fè ti chabon sa mwen. E pa dat m ba li l. Men kounye a gad ki lè l ye, chabon an poko ka fèt. Wi m konnen w ka manje l. Ou konnen m te byen bezwen w la, m bezwen gen yon pawòl a di pou m di w la wi. E vre? Wi. Ebyen, men m devan w nan pale. Bèk atè, ou konnen depi m pa, depi w wè m vin la, si m pa pot pou ba w, ou konnen m pot pou vann. Ok, pa t. Sa w gen pou vann men la, m pa wè anyen nan men w non. Koupe bèk atè. Jan m konnen w redi pou fanm sa, bèk atè. Jan mizè m konnen w pase avè l. Pou m wè se madanm ou ki chita avèk yon dyaspora ki fèt soti lòt bò, li chita. Tèlman dyaspora sa kase bwa nan zòrèy madanm ou, li menm gentan dòmi. Oh! Ton bèk atè ap tchwe a dyaspora sa. Madanm pa m nan wi. Jan w wè m di w la. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Pou sa w fè pou mwen, bèk atè. Pou sa w fè pou mwen, m pa ta ka kite kenbe sa nan kè m. Poko, poko. Ou kwè se pa manti w ap bay sou madanm mwen? Ou mèt kwè m. Kwè w. Ou mèt kwè m. Kwè w. M pral konn sa k genyen. Mache ti mouche. Pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle nan menm lè sa a, m panse si m vini la m ap kapab rankontre avè w? Wi, m kwè sa. Anben oke cheri. Sa m wè a genlè e vre. Genlè e vre. Mesye, gad yon fanm bouzen. Gen rezon li te di m li bouke avè m, l ap gon lòt nèg sou mwen. Vraman vre men gen lòt nèg la vre. E mwen ki konn sa m pral fè. Talè w fè pou m te di w. M panse demen se demen bebe. Ah Mesi kenbe w. Tankou w menm, kote m te kite w? Ou fout bouzen vre. Sak pase w? Li fout bouzen vre tonton. Fout yon kout bra bò tèt. Devan m wap bay kout baton an? Tchwe pou tchwe l. Ah an nou. Devan m wap bay kout baton an? Ou pa janm kraze figi w. Tchwe pou tchwe l. Sak gen w menm? Tchwe pou tchwe l. Sak pase misye la? Gad figi l. Gad figi l. Tchwe pou tchwe l. Sak pase w? Enben wap ban m kout ou menm. Oh. Sak gen? Sak pase w? Wap bat mwen? Ou panse devan m nan la w ka manyen m? E pa sa m mande w. Ou pral bat mwen? Non monchè. Ou pral bat mwen? Devan m nan la w pap ka fè l anyen. Ou genlè pa tande pale de mwen. Gad eta w pou wè. Gad eta misye. M pa konprann. Bèl atak devan nan wi. Non, ou kanpe twò pre misye. Kanpe twò pre, sa w ko wè? Sa w gon cho konsa ou menm? Sa w ko wè? Sak pase misye? Sak vin cho konsa? Sak pase misye la? Sak pase ou menm? Men sa w wè a se pa sa. Sa w fout sou mwen menm? Renmen. Tonton se pou fout tchwe l pou lè ti lage l nan dlo a. E pou fout tchwe l. E pou fout tchwe l. E pou fout tchwe l pou lè ti lage l nan dlo a. E pou fout tchwe l. Al jwenn nèg ou a. Al jwenn nèg ou a. Al jwenn nèg ou a. Ou genlè pa konnen si m ka manje w. E pou fout tchwe l pou lè ti lage l nan dlo a. M tap tounen w la si m pete fyèl ou. Genlè kraze m ka manje w. Cheri, sa w wè a se pa sa. Mwen menm wap manje a. E pou fout tchwe l. E pou fout tchwe l pou lè ti lage l nan dlo a. Yo, jèn gason. E pou fout tchwe w. Yo. E pou fout tchwe l. E pou fout tchwe l. Gad figi l, gad figi l. Al jwenn nonm ou an. M pral jwenn li menm wi. Wè figi w. Yo, sa m tande w te di w ou ka manje m, e pa vre? Wi, wi m ka manje w. M tap tounen w la si m pete fyèl ou. Fyèl pa m wi. Ou tande. Tonnè kraze m ou manti. Èske w wè yon fanm konsa sanble w? Gad eta w pou wè. Oh, on malfektè sal kou a w oh. A monchè. On fanm konsa sanble m. A monchè, on fanm konsa. M ta lage on fanm konsa nan men w. Pou w li ye? Oh! Cheri. Ale, mare w, mare w, pa. Cheri. M di nou pa manyen m wi. Misye pa ka posede on fanm konsa, oke? Ann ale ou menm. Kyete w. Tonnè kraze m ret tann pou wè. Ann ale cheri. Ret a nèg ou a tande. Pa manyen tonton m. Sa w wè a se pa. Wè sa m t ap di w la? Wè sa m t ap di w la? Èske w wè? Cheri, ou fè m kite Mibalè m vin jis la bagay sa yo. Te jis anvi wè w. Depi w di m kwè nan ou. Wi cheri, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Deja sa k pase menm? Sa ye, w ap fè bèl moun? Wi. Ou serye? Wap fè mon nèg on tè. Depi tann dat sa pou nèg ap di wal poko gen kòb poul bon mwen toujou. Oh oh. Oh oh. Ah vijilan m fache anpil wi man. Sa gen w move konsa. Ti majèn, te w panse m te anfème misye depi 100. Misye poko janm banm wòb de sa toujou non man. Dayè madanm mwen vin la, fòk li ale jodi avèk ti fi m nan. Yo pa pranm serye. Oh oh. Yo te isi toujou? Yo isi toujou wi. Men fò voye ale non fason ki. Non m kite yo lakay la la m t al dèyè kòb anba la pou m te ba yo. Kouman yo ye? Ah yo pa twò pi mal non. Madanm mwen se yon bon moun li ye, madanm mwen pa nan. Non, ti pitit mwen pa nan mennaj bagay, ni madanm mwen tou. Moun sa pa nan bagay konsa. Kouman, ou ouvè kè? M gen kè wi, men m pa soufri kè. Ou pa soufri kè? Non. Enben kenbe kò nan men w. Enben ok. E pa moun zòn nan non. Kouman sa? E pa fanm konsa? Sa sanble madanm mwen wi. Se kwa di m wè nèg la fèmen je. L ap dòmi. Pou tout touye si li. Ala mapou sovaj papa. Men vann vann de konsa pou Jenny la. Apa li papa. Merd. Rès la pou E pa fanm nan ki ka fè m sa. M ta pou Jenny sa vante papa. Ou gen rezon. M pral esplike Elsie jan bagay yo ye. Elsie! Kote w pitit mwen w ap dòmi? Elsie! Woy pè a bouyi. Merd! Merd! Pa koupe tèt mwen papa. M pa kapab ankò. M pa ka sipòte bagay sa. E pa li m t ap pale papa. Pa koupe tèt mwen. Pa koupe tèt mwen. M ap met bagay yo deyò, m pa bezwen ankò. M pa konnen. Non, m pa nan koupe tèt. M ap vann kay m te gen Mibalè a. Nan lari pou yo dòmi. M te fou m te di w sa. Ou fè moun konfyans. Lè w pa renmen nèg la, l ap pale avè w. Ou vin di m sa. Lè w jwenn sa w renmen w pa di m sa. Woy! Ou fè moun fè fanm yo konfyans. Woy! Ou fè konfyans twòp. Ou te fè m konprann se madanm mwen li te ye. Apre Jezi pa gen lòt ankò. Se vin pran Jezi kòm sovè w. Ou wè jodi a ou pa konn demen. Se jodi a ou wè a se li ki pou ou. Pa gen lòt lè ankò, pa rete lè ankò. Ou menm jèn fi, jèn gason, madanm marye, mesye marye, vin aksepte Jezi. Apre Jezi pa gen lòt ankò. Wè, apre Jezi, pa gen lòt ankò. Demen se pa pou ou. Se ti tan ou wè a, se li ki pa. Wi, kòman w ye? Mwen wè w trè byen. Mwen trè byen, gras a Dye. Èske w pa ta renmen jan w wè m ye a pou w ta konsa menm jan ansanm avèk mwen? Bon, m pa konn kòman w ye, paske m pa wè kòman w ye. Cheri, men gade w ap wè bèl ti kòl nan kou m, chemiz mwen anndan pantalon, bib mwen kenbe nan men m. Sa vle di ke m se yon sèvitè Bondye. M ta renmen pou w ta yon sèvant Bondye menm jan ke m se yon sèvitè Bondye. Gad bèl ti sèvant sa, gad jan yo bèl. Men cheri, se pou ou menm Bondye voye m bò isi a wi, ou menm ak tout mari w. Èske chandèl nou vin fè la? Chandèl Jezi Kris la mwen m vin ba ofri nou maten. Bon, mwen m pa responsab anyen, m pral rele mesye a. Pè Katè! Wi cheri, sa k genyen? De moun m wè k vin la k ap. Èske chandèl moun yo vin fè? Bon, m pa konnen. Ann ale pou wè. Ann ale. Mwen m se Bèk atè, se pi gwo ougan, pi gwo malfektè k gen nan zòn nan. Èske w pa ta renmen pou Jezi chanje lavi w? Ta renmen w menm jan avè m kòl nan kou m, bib mwen nan men m, valiz mwen nan do m, gad Ti medam sa yo jan yo bèl, madanm ou ta youn menm jan ansanm avèk yo, mouchwa wou sak nan kou la, ke Jezi ka retirel pou ou pou kite malfektè, epi afè bèk atè a kounye a pou konnen w se yon sèvitè Bondye. Ki radòt wap vin esplike m la a? Se pou ou menm Bondye voye m wi frè. E mwen Bondye chwazi? Wi. Gade pa demal sou chèn ou tande, lanmerd. Bondye renmen w pou pitit. Bondye toujou renmen nou tout wi. Map fè kòb mwen, kounye a m nan kòb, gad eta w, gad figi w. Ou pa janm fre? Ou fre, ou fre la? Ou pa janm fre? Ou fre la? Frè m ta renmen w aksepte Jezi a. Frè, pitit manman w oubyen pitit papa w? Pa ranse avè m tande. An Kris ou se frè m, ou se frè m. Gad figi yo, gade, gad figi sa, gade. Men, gad zo machwè l, gad zo figi l. Ou wè jan l fre? Lespri w sal, konsyans ou pa pwòp. Nou menm nou mache ak tout konsyans nou pwòp. M sal? Madanm mwen lave chak jou mwen wi. Non, se lè pa di sa, ou sal la vle di konsyans ou. Mesye pa manyen m. Ou se frè m. Pa manyen m. Ke jodi a menm ke Bondye ap fè w aksepte l. Pa manyen m. Ke jodi w aksepte Jezi. Sa m pral aksepte a Jezi? O non de Jezi. O non, o non, o non de kisa? Ke mwen avè w nou chita nan sèl ban legliz. Nan sèl ban? W ap vin chita nan ba m nan? M ta swete Jezi fè w chita menm kote ansanm avè m. Ke jodi a ke Bondye fè sa menm. Ki moun ki Jezi a? Sa k Jezi a? Ou pa konn sa k kreye w? Pitit Bondye a. Ki san vèse de lakwa. Ke Jezi te mouri pou ou. Ke ou aksepte Jezi kòm sovè w. Wè, tonnè kraze m. Ke w aksepte Jezi o non de Jezi. Tan m ta pito aksepte Jezi, m ta pito mouri. Ke pouvwa k sou mwen an fè w aksepte Jezi. O non de Jezi. Amèn alelouya. Ke w aksepte. Amèn. O non di san vèse de lakwa. Amèn. Amèn alelouya. Dezyèm ke l fèt yon dezyèm fwa ankò. Ke l aksepte w kòm sovè l. Ke l mache avèk ou. Menm jan nou menm. O non de Jezi. Ke n ap mache avèk ou a. Ke pou w kapab manm de legliz. Pou nou dyak de legliz. Amèn alelouya. Pou ba w glwa ke ou menm sèl merite Senyè. Ebyen nou di w mèsi Senyè pou nonm sa ke ou te voye nou chèche. Amèn alelouya. Ebyen ke nonm sa li va mache fè lòt nonm pou ou Senyè. O non de Jezi de Nazarèt. A Dye swa la glwa ki viv o rèy o syèk dè syèk. Amèn alelouya. Kounya mwen sa w te konn ap di m yo son verite yo te ye. A men frè mwen, sa m ka di w, reziye w. Reziye w. Paske vi a se sa li ye. Men Sa k pi maltretab la, manman an pa ta ka konsa pou tifi a konsa. Pitit vèmin, manman vèmin. Menm ras la. M pa kache di w sa, m te renmen fi an anpil. Ou wè ti pitit mwen an, m te pran kal anpil. Mwen Vigil ki di w sa. On fanm ou fè m kal te mirak sa. Monchè, M ap fout desann syèl la sou do w. Lè ti nonm nan ap kouri l ouvè pòt la l ban m kout pòt la pou jis kounya menm senti m pa ka sipòte senti m. Bon, monchè, wa ou pran janm atè tonbe a fout pran w vre. Sa fi a fè m. Èske w konn ki moun fi la t annafè a? M pa menm konn ti vòlò a menm non. Li ta fout tchwe w menm. Pa tchwe m. Anpi lè l te konn yon nèg k ap pale avè l li pa renmen nèg la. Bon, ou pa di m sa w fè a motò l la non, motò l m te wè e pa t pou li l te ye? Moto a e pou li l te ye? Mèt moto a te fin pran moto li. A di moto a pa t pou li. Kote mwen vòlò sa w ka achte moto? M pa ba w mantò. An men genlè menm fout sip nan mouda li pa pa t pou li tou. Bèjin sa yo an travay avè yo. Kote l jwenn sip la? Antouka. Li ta fout tchwe w tou. Di Bondye mèsi. Antouka fi a fè m wont. Di Bondye mèsi. Non, ou te pase nan bò ou pa jwenn mwen. M pa jwenn ou, m wè kal an povrete. Monchè, avè m te fè w malonèt, e pa t fòt mwen tande. Ou konn fi a te fèk vini, nèg te gen kèk tan ou pa t bay, e pa fòt mwen non, ou ka konprann mwen. M konprann ou wi. M konprann ou men m te fout wont anpil. Bon, ou pa t gen dwa rache nen m konsa. Non, se zanmi m. Ou rache nen m mal. Non, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen. Ou konnen fi a pa t la lontan. Lè l resi vini an, m oblije, ou konprann. E sèl temwen m ta kapab di, e piske se granmoun ki non w, Lè w te fè l la, m te wè karaktè w, pòdyab. Ou t ap tire pye w vre. Vijil, fi a fè m wont. Ou te sou tiyasyon, ou te sou tiyasyon, ou ta fout touye yon moun tou men. Ou wè si fi a te konn enpòtans manman, li pa t ap fè sa l fè a la non. E pa si l pa konn enpòtans manman. Ki enpòtans yon manman genyen? Ki fè ou fè yon timoun, ou nan vèmin, ou met timoun nan nan vèmin tou. M ta anvi di sa wi. Manman, ou gen yon enpòtans total kapital. Fi a pa konn enpòtans manman. Nan je pitit ou, ou dwe yon egzanp. Nan je pitit ou. Gen manman k respekte moun, sa pa konn enpòtans manman. Si l te konn enpòtans manman, li pa t ap pran timoun nan pou l mete l nan vèmin tou. Ou te ka nan vèmin ou. Ou pa ka menm jou w pran randevou yon nèg, timoun nan pran randevou tou. Se yon makòn! Yo ta fout touye w tou. Yo ta fout touye w tou. E sèlteman ke m byen kontan ke m wè w la, nou pa ka fè twòp kozman. Mwen, e pa bon m bon tou non. Ou prale? M prale. Eskize m wi pou sa k te pase avan yè a. M konprann ou. M konprann ou. Enben, n a wè ankò? Wi, m ap fè yon chita la toujou. N a wè. N a wè. M gon kòmè k ap vin kote m la, m ap fè yon ti tann li la. Ah, piga w pran nan kou ankò. Non, e pa pou bagay sa. Paske moun pa fèt de fwa. Tankou pye mango sa m te genyen pou m te vann mango yo. Li te di m vwala l ap vin jwenn mwen la. Enben, jan de menm te tou ala pi sa. M pa, menm yon de m pa jwenn. M te di w tcheke yon moun, men w pa t tcheke moun nan. Yon de m pa jwenn. Cheri. Oh! Oh! Cheri! Oh! Ki bagay sa? Oh, sa k gen la? Chita pou n pale oh! Pandan m kouche an la m panse ou k bò kote m nan, lè m gade m wè yon zonbi m ap manyen. Sou kabann nan pa gen anyen. M di w zonbi an la cheri, e ou k pa wè l, m wè l wi mwen menm. M pa wè zonbi an mwen menm. Zonbi sa genlè m ap kite kay lan, zonbi an e pou nou l vini tout bon oh. Ou kote w jwenn avèk bagay zonbi sa w ap di? Cheri, kite m al fè travay mwen tande, ak bagay zonbi w ap vin di m nan la. A men bagay sa m pa ka konprann li non. Cheri, cheri, men m tounen ankò wi. Kot sa w wè cheri? Bon m di w zonbi an la l ap ban m pwoblèm. Pandan w fè talan la m ap pale pou kont mwen li tounen la ankò. Pa fè m fè lago tande m ap fè M di w zonbi an la men la. M pa wè zonbi an non mwen menm. M pa wè kot zonbi an ye. Bon genlè zonbi an e pa pou l vini pou mwen l vini. Kijan w fè ou pa ka wè l men mwen mwen wè l. Bon sa w gen ou twouble kò w konsa nan kesyon zonbi zonbi mwen m pa wè zonbi a non. Non men m genlè kay sa e pou zonbi an pou m kite l l ap ban m pwoblèm twòp. Kot zonbi a rete la menm? M sou zonbi an la menm nan ap gade m la. Mwen m pa wè zonbi menm pase menm m pa wè zonbi sou kabann nan. Ah mwen menm m pa ka konprann bagay sa. Kijan fè e sèl mwen ki pou wè zonbi sa? Kan fè e sèl ou t gen pwoblèm zonbi a tou? Bon men kounya pandan nap pale an m pa wèl ankò. Mwen si m te sètifye m te wè zonbi omwen mwen m pa wè zonbi tout tout chak lè map fè travay mwen wap rele m zonbi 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 m pa wè zonbi. Bon m panse yon lè kanmenm fòk ou wè zonbi sa. Genlè bagay sa e nan lespri w li ye e pa nan lespri m. Bon m wè bagay la de je m vi l menm. M pa wè l. Pandan n ap pale an li te la, kounya men li disparèt. Kòman fè w viv li mwen menm m pa viv li? Bon sa ka rive. Se sèl ou menm ki gen zye? Bon sa ka rive pou mwen sèlman li vini. Je w konn di a ou fèt an kwòf. Bon tan w genyen pou zonbi. Kounye a ke nou aksepte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou e nou aksepte l kòm Mèt nou, n ap gen bezwen pou nou pèsevere, pou nou ale legliz e pou nou tann retou Jezi Kri lè l va retounen pou l kapab ale avèk nou nan syèl. E nou mèt al nan nenpòt legliz ki prè, ki prè nou, nou mèt nan nenpòt legliz. Ke Bondye beni nou. Ok, Bondye beni nou. Rete. M lè pa lè m ap ba nou vizit, m ap priye ansanm avèk nou. Ke Bondye beni nou. Orevwa. Dakò, pas. Bòn jounen. Cheri, sa w panse? Èske malgre m konvèti a, ou kwè m ap kite malfektè? E pil tèt mò m gen nan peristil la, sa m ap fè avè yo? Pil zonbi m gen yo? Si nou kite l, li pa bon, paske nou p ap gen kòb, tonton. E vre wi. Èske w panse moun sa yo pral ba nou kòb? M pa ka konprann sa k ap pase m la menm non. Vire tounen zonbi, zonbi k ap anmède m nan kay lan. Oh! Ki tenten sa oh! Sa m wè la? Genlè se nan miwa bagay sa ye oh! Ki kaka sa? Se pou yo oh! Bon bagay. Ki bagay tenten misye ap di m la bay madanm mwen fin mouri oh! Hey! Woy! Mezanmi! Cheri kote w ye zonbi ap bat mwen! Anmwey! Woy! Zonbi an ka bat mwen! Zonbi an ka bat mwen! Anmwey! Woy! Zonbi an bat mwen! Tout bon, tout bon. M pa ka sipòte. Anben cheri si zonbi a bat ou w ap oblije al jwenn manman w ou p ap ka rete bò kote m nan non e si mwen menm li vin bat mwen tou menm si Bondye ta bezwen ban m yon don e pa don pou nèg mouri nan men m pou l ta ban mwen mezanmi men m mele m pral ale wi. M pral ranje pakèt ou pou ou pou al jwenn manman w. M pap ka fè anyen pou ou. Paske mwen m pa vle antrave pou anyen. M pran nan yon premye kou, m pap pran nan yon dezyèm kou. E pa sa m te ka mande Bondye. Wouy! Mesye manman sa nou pral fè? Pitit mwen sa m pral fè pou mete m deyò. Men w pa bon tou wi. Kòman m pa bon an? Ou rele yon nèg nèt Mibalè vin pale avè w nèt isit. Pa m te sipoze koupe tèt ou wi. Se ou m ki ta ti jenòm nan anndan. Mwen menm ti jenòm nan pa t anyen pou mwen non. Li jis te sou katye a epi tou m te rankontre avè l nan makèt lan pandan papa m te ban m kòb m te pot gato pou li pa anyen pou mwen. Men ou menm menm nan papa m jwenn ou ap damou, pa m te sipoze koupe tèt ou. Li t ap koupe tèt nou toulède a paske nou toulède k vèmin. An an mwen menm m pa vèmin mwen menm se pale m t ap pale. Ou konn sa m renmen an? Se lè ti gason an nik sòti anndan an. Lè li pouse pòt la, bow! Pòt la pran papa m, papa m pran yon sèl souf, m konn papa m mouri wi. Bon si w te touye lepè a, sa m t ap fè? A bon te kò gon nèg. Nèg tèk tchang tchang nan wi. T ap ret avè l? M t ap ret avè l. Bon e granmoun nan ki ban m plis èd monchè. Ou wè papa m bon? Mè wi. Papa m gen nan men l wi frè m. Si l gen nan men l. Ey pitit, blak sa wi yo di w. Blak la gen lajan. Blak la genlè pa bezwen m ankò non menm nan. Kounya m mete m deyò. Ah bon ki bon. M ap ba l bon pawòl la, l ap pran, l ap pran nou wi. E vre. Gad yon tenten, dat m voye misye kay manman l e pa l la toujou, kote m gen mòg pou m responsab moun mwen. Ou poko ka jwenn yon moto ki pou mennen w ale? Kote m pran la? Ban m al rele zanmi w yo pou yo vin pran w. Ban m al fè yon kout fil pou ou. Talè. Alo? Bonswa. Zanmi Patrick yo, m ta renmen pou nou fè yon rive lakay la silvouplè. Enben m ap tann nou kounye a, paske gon bagay ki trè ijan m bezwen di nou. Nou pa bezwen pale anpil, m kite yon bagay devan pòt la pou nou pa bezwen wè m. Silvouplè m ap tann nou kounye a la. Kouman lameri ap travay vre wi. Apa l fè estasyon pou vèmin yo. Sa w genyen granmoun? Sa w genyen? E pa madan konpè m nan? Granmoun sa sou moun. A pa tifi konpè m nan? Sa w genyen? E ou fè mari m kite m nan wi. Mwen fè l kite w. Di bonè, n a va wè sa. M ap voye w di Latibonit kanmenm. Apa m fenk t ap di li. Tout bòdè pou li se ni se van k poko vante, anben van fout vante nou wè koulè mouda li. Granmoun kanpe w tande granmoun, ey granmoun m ap pale avè w kanpe w. E ou menm wi bay papa m tripotay ki fè papa m mete m deyò, w ap kontre avè m tande granmoun. E mwen m ta renmen k bay tripotay, se kout vèmin nou k mete nou la. Ey granmoun ki moun w ap di vèmin nan? Nou fout nou menm. Ki moun? Manman menm jan. Kanpe m kale m sou w la, ki soti granmoun nan? Ki moun? Manman pent, pitit penteng. Ey granmoun vin kale m nan je w pa bezwen ale non granmoun granmoun vin kale m nan je w pou di m vèmin. Pa fout betiz avè mwen. Ey granmoun vin kale m nan je w. Woy gade eta granmoun nan. Depi lè l te nan jaden an papa m nan m te wè l t ap ba l tripotay wi. Granmoun nan fè. M t ap ba l tripotay. M wè l t ap bay papa m tripotay nan jaden an. Granmoun al fè wout ou non granmoun. Granmoun ale granmoun. Manman pent, pitit penteng. Granmoun al fè wout ou. Granmoun. Granmoun. Kounya w pa gen fanm ou se sou egri. Granmoun. Granmoun. Oh, sa Patrick? Se sa k fè madan Patrick t ap rele nou vin pran di popo nou an. E misye k di popo a, mesye? Kèt mesye! Gad nan kisa w tonbe, gad nan kisa w tonbe. Kounya w tounen zonbi gade. Menm kòl li pa ka. Mwen m pa pral sou li konsa konsa non papa. Mwen e frè m li ye mesye m oblije al sou li. E frè m li ye, patnè m li. Pa pral sou li konsa konsa non papa. Abe de lan pran bò non papa. Mesye nou mèt konprann. M oblije papa, mwen m pa tap pran non papa. E fanm ki vin. Gad ki efè mete misye deyò san rad san anyen konsa do touni gade pye atè sou moun gade. Anben nap mennen mesye bay manman. On nèg malad, m mete l deyò, sa m pral fè on nèg malad? M rele parèy li yo vin pran l, e kounya l pral wè enpòtans manman. Woy, sa e pa pitit mwen an sa? Se li menm menm manmi cheri. Kote nou jwenn Patrick? Li tounen zonbi nèt. Ale nan pran madanm nèg, nèg ki mouri, kounya la zonbi a bat misye. Zonbi a maltrete. Kiyès sa Patrick? Li menm menm li tounen. Machin ki frape l? Non, zonbi k bat li. Kote nou jwenn li? Zonbi bat li, madanm li mete l deyò. Kounya la ou tounen zonbi nèt. Patrick! Sa w gen pitit mwen? Patrick! Sa w gen Patrick? Zonbi a k bat li manmi, pa fè l pale, pa fè l pale manmi, zonbi a k bat li. Woy Patrick sa w gen? Zonbi k bat li. Patrick! Fò nou oblije fè yon fason mete l anndan. Enben n ap ede m mete l? Wi, n ap ede w mete l, mete l anndan. Non, bon m met yon bagay sou li avan, kenbe m mwen. Anben oke, oke manmi. Gade, ou tounen zonbi nèt, menm kò w pa ka kenbe. Fè nou mal non. Sa fè m mal. Mesye granparan lè m ap gade m wè tout zanmi nou nèt k ap pase mal wi mesye. Yo k ap pase m. Anbisyon mal pase. Patrick imilye m, Patrick vin lakay mwen, Patrick pa ka salye m, Patrick pa ka bo m. Patrick menm bagay la, anbisyon menm bagay la. Sèl sa m ka di nou mesye, pran tèt nou mesye. Pran tèt nou. M te pale w. Ou annik wè fi a, ou kole sou li. M te pale w papa. Aba ann mete l anndan non manmi. Mesye pran. Ou tounen zonbi nèt gade. Menm kò w pa ka gade. Kote w t fè w mal plis? Woy, zonbi a e nan figi sèlman l bat mwen, m pa santi m byen menm, tout zo nan kò m ap fè m mal. Tout tèt ou? Wi, zo nan tèt mwen menm. M pa santi m byen menm menm menm. Pitit mwen wè pale m t ap pale w yo, ou imilye m. Sa te twòp kounya. Kiyès sa? Se James. Oh, James? Wi. Antre non. Oh oh, matant, kòman w ye? Hum, sa fè lontan m pa wè w wi. M la wi pitit M te nan zòn nan kounya la, m di bon m fè yon ti pase bò la la. Ah, e vre? Kòman w ye? Nou la pitit, Patrick ki malad. Patrick wi pitit ki nan eta sa. Patrick ki nan eta sa? Patrick malad frè mwen. Sa l gen matant, epi w pa janm di m sa? Ah bon m pa wè non, Patrick pa Oh oh! Gade, epa Patrick fini? Ah Patrick fini nèt. Sa k pase? Esplike m sa k genyen? Ah pitit, Patrick te la avè m, Patrick imilye m, Patrick pati, m pa janm wè Patrick! Ki ko oh! Kounya la se 3 mesye zanmi l ki mennen Patrick bon mwen, m tande Patrick te pou yon fi, kounya la mari fi a te mouri, zonbi a vini bat Patrick, men eta yo kot Patrick bon mwen. Ki kote l te pran fi sa a? Bon mwen, m pa konnen, m pa konn kot Patrick te. Men fò l, kisa w fè pou li menm? Bon pitit m la avè l, se mwen sèlman t nan kay la avè l, se mwen k pou leve, mwen k met ti bagay nan bouch li. Men èske l esplike w se zonbi a k bat li menm? Wi, wi. Men kisa w vle fè menm? Bon mwen m pa konn sa m fè non. Èske moun legliz ou ye? Wi m legliz. A men se moun legliz ou pa gen lechwa non se priye pou priye. Ou konprann? Priye m Se priye pou priye paske Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Se sa w bezwen konnen. Se lage l nan men Bondye. Epi Bondye ap fè tout sa l genyen pou l fè pou ou. Konprann? Men fòk ou gen lafwa tou. Ou tande? Èske w gen lafwa? Gen lafwa nan Jezi. Si w lan bòkò w lan Bondye, l ap mouri wi. M pa met bòkò sou li. Anben sa pou n fè, nou pa gen lòt bagay. Ki pastè pou n rele? Ki pastè w konnen? Bon pastè Tèmidò pi ba la. Bon, e ou pa gen Bib la? Non, Bib la devan. Anben pa gen pwoblèm. Si l devan, pa gen pwoblèm, ann priye. Paske Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. Se sa sèlman m ka di paske mwen e frè legliz m ye. M pa ka di lòt bagay ke lapriyè paske bòkò a p ap itil anyen. Ou konprann? Dyab la pa ka fè anyen, se Bondye. Ou konprann? An nou priye, an nou leve vwa nou. Seyè Jezi Etènèl, notre Dieu, Papa nou ki anwo nan syèl la, Papa. Jezi Letènèl, men pitit gason m nan nan men w Senyè, se ou sèlman ki ka di yon mo, ou pa gen anyen ki ka di anyen pou mwen Senyè. Men nan moman sa a, mwen leve Patrick devan w Senyè, ki pitit gason m Senyè. Jezi, ou pa inyore tout moun Seyè Letènèl. Bat ti nèg la k rele Patrick la. Nou konnen Bondye, ou menm pa gen anyen ou pa ka fè. W ap delivre Patrick. Paske se ou menm ki se Alfa e Lomega. Aprè ou pa gen ankò. Men nou lage Patrick nan men w la k ap depafini. Seyè, se ou menm ki konnen kote l te pran. E m konnen tou ou kapab geri l. Nou lage l nan men w. Nou lage l nan men w Seyè Papa. E ou sèlman nou gen, nou pa gen. Louya, mèsi Seyè paske ou deja reponn ansanm avèk priyè nou yo. Nou lage Patrick nan men w o non. Amèn. Bon, matant, kisa w ba l maten an la menm? Bon, m te ba l yon ti lèt la, m te leve l, m soutni, m te kòmanse ba l 3 ti kiyè, li di m l ap vomi. Kòman l ye Patrick? Patrick? Kòman w ye? Kòman w ye? Kouzen. Kòman w ye? Kòman w ye? Oh, apa m leve pou kont mwen. Wi, wi, Bondye pa gen anyen l pa ka fè Patrick. Se kwè, se kwè. Lè w ap pede mache deyò a pran fi, pa ka nan fi moun, se sa pa p regle anyen pou ou. Konprann? Se Bondye dabò, Bondye dabò. Epi w chache w fè vi w avèk yon moun, ou pa ka nan sesi, nan sela. Ou wè? E Bondye k ap geri w. Konprann? Mete, lè w fin leve la, m ap pral voye rele pastè Tèmidò pou vin konvèti w la, pou bon. Ou konprann? Kòman w santi w kounye a? M santi m anfòm. Ou kòmanse santi w byen? Mezanmi kounye a Patrick vin refè e li mande manman l pou l padone l de tout sa l te konn fè l. E zanmi Patrick yo malgre tout imilyasyon Patrick te ba yo, yo te toujou la pou Patrick, yo te sipòte l. Èske l ap tounen a fi a ankò? Nou pa konnen. Blackson pi li menm, avèk madanm ni pitit li, yo dozado. Èske moun sa yo ap retounen? Sa a, se yon lòt istwa ankò. Bèkatè li menm, malgre tout malfektè l fin fè, Bondye oblije pran ti rès la. Èske l konvèti tout bon? Sa, nou pa konnen l. Èske madan Bèkatè ap kite l? Se yon lòt istwa ankò. Aswiv.